janm bliye lè m te timoun, bagay sal ke m asiste lakay peyi m pa t janm gen jistis, libète sou pat pitit chèf. Depi l fè nwa s on kouvrefe, vòlè nan gouvènman pral pran lari. Manman timoun mare vant, gason pa kanpe. Pa bliye sa n wè. Sa n wè, yeah, yeah. Pa pale sa n wè. Oh, oh. Nou p ap janm bliye. Oh. Eh, eh. Depi l dimanch aprè midi, tout timoun abiye pran lari. Nou tèlman wè moun a zam, sanble y ap monte on fim kòbòy. Leta anonse kouvrefe, vòlè a inifòm pral pran lari. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye, n anfòm? M espere ke nou trè byen, en? N anfòm, n anfòm, se sa? Emisyon gon lòt fòma, nou kòmanse yon lòt fason, en? Bonswa tout moun, bonswa teknisyen Billy ki la avèk nou la aswè la. Bonswa Jackson, mas tanbou. Teknisyen ap travay pou YouTube la la. Anpil zanmi kòmanse moute, se sa, se enpòtan, en. Bonswa, bonswa tout moun ki moute la. Notre ami Gilles Mis, se sa. Nou kòmanse an mizik ki pase, ki gen anpil tan, men se pou yon rezon byen detèmine. Bonswa zanmi nou Dezona Stephen, se sa, Bazin, bonswa. Mas tanbou, paraît-il, il est parti, hein. Lè leta desann tout lari a blanch, nou p ap janm bliye sa n wè. Jèn fi a jèn. M espere ke Facebook pa desann nou, paske anpil kle sou mizik yo, Billy, pa vre? Nou salye tout zanmi, tout fan enkondisyonèl radyo sa, Radyo Revolisyon. Bonswa, kòman nou ye, n anfòm? Anpil zanmi ki gen ti reseptè lakay yo la, ki byen branche, ki byen konekte. Se sot legliz vin legliz, men yon fòma trè espesyal. Notre ami Gilles Mis vient de nous rejoindre à peine. Bonsoir. Etienne, Etienne, bonsoir, bonsoir, Maître Milien, bonsoir, merci beaucoup, Etienne. C'est très gentil de ta part. Bonsoir, PDG. Nous voulons parler de Pasteur Vénal Léger. Il n'est pas là ce soir. Notre ami, Docteur Jean Peterson, depuis Long Island, bonsoir. Merci de nous rejoindre encore une fois. Toutalè nou pral gen chans nou live nan YouTube. Merci beaucoup notre technicien Billy. Il est de retour après avoir passé une semaine en Floride, c'est ça Billy? 3 semaines en Floride. Dormézil, ça va? Fabou Dormézil. Ça c'est notre Fabou à nous. Macéus, c'est un Eric. Bonsoir. Nou kanpe an kòbòy. Tout Ayisyen kanpe an kòbòy. Notre ami Azor. Ingénieur Azor. Merci beaucoup notre ami Gilles Mis. Se sa. Se yo ki tire, yo pa fè yo defèt. Gade yo, gade yo, gade yo, gade yo. Si w leve Pòtoprens fò kanpe an kòbòy. Konsa l te. Pou viv nan kapital sa a, fò kanpe an kòbòy. Merci beaucoup Gilles Mis, merci beaucoup Azor, Ingénieur Azor, ki deja share emisyon sa. Merci bien, c'est important Gilles Mis fè sa tou. Merci beaucoup. Se tout la famille. Share vidéo sa, Wilgens Laura. Merci beaucoup mon frère. Bon, merci bien, merci bien. Ebyen, madam, mesye, nou kontan ankò yon fwa pou nou antre lakay ou, pou nou pote show sa ba ou. Show sa ba ou. E nou konn sa deja, se emisyon paw la, emisyon paw la ki antre lakay ou avèk zanmi w frè w Milyen Popo, Milyen Popo, nou salye deja anpil zanmi ki konekte, anpil zanmi ki branche. Ebyen emisyon sa se sot legliz vin legliz, men jodi a jan w konnen deja pa rapò a konjonkti peyi a, nou salye Dad Luckson ki byen branche, merci beaucoup mon frère. Ebyen chak moun ki branche la, nou salye notre ami, notre ami, notre frère Gano Joseph qui vient de nous rejoindre à peine. E n ap di w depi w antre la, se share videyo sa, share emisyon sa, se trè enpòtan. E voye emisyon sa nan yon pakèt gwo gwoup, m konnen gon gwo gwoup m toujou pale de li, e gwoup Lagonav la ki gen plis pase 34 mil moun, n ap mande w voye emisyon sa, paske se yon emisyon toutafè espesyal, trè espesyal, ebyen nou pral reyalize sa jodi a, ebyen n ap di w ke, ebyen fè yon jan pou w kapab voye emisyon sa lakay zanmi ki branche atravè lemond. Nou pral pase yon bon tan aswè a la, nou gen zanmi nou Enjenyè Claude Dorvilson depi Lagonav Ayiti ki byen branche, ki toujou branche. Nou salye anpil zanmi ki branche radyo a, ki branche emisyon sa pou la premyè fwa, mèsi anpil. Nou salye fan club la ki rejwenn nou la, gen anpil nan nou m poko wè, men nòmalman anpil nan nou rejwenn nou la, e sitou de nouvèl figi ki pa konn vin nan show sa, men akoz eben nou voye siyal la ba yo, m kwè ke yo rejwenn nou la, mèsi anpil. Nou pral pase yon bon tan, men teknisyen nou ap travay la pou l wè kòman nou va konekte, nou va nan YouTube an menm tan, eben se sèlman si sa pa mache, men nòmalman n ap gen posiblite, jan n di n deja, pou n genyen, pou n al vizite chanèl, pou n al abòne avèk chanèl nou YouTube pa nou an ki se Popo Milyen, tout bagay reli, se sa? Nan 24 è, se sa, bon, se sa, pa gen pwoblèm, l ap pran ti tan, ebyen, sa parèt-il, se aprè n ap ka genyen posiblite pou zanmi yo wè nou, ebyen, mèsi bokou teknisyen, nou kòmanse di misye mèsi paske misye pa t la semèn ki pase yo, ebyen, li finalize travay la la, nou kwè ke n ap gen posiblite pou n kapab, aprè emisyon sa a, nou kwè y ap gen posiblite pou yo wè li sou chanèl YouTube la, se sa? Se sa, pa gen pwoblèm, teknisyen an di m l ap mete l sou chanèl YouTube la e tout lòt show yo, nou pral gen posiblite pou n wè yo sou chanèl YouTube la. N ap gen yon bèl show jodi a, bèl show, yon show ki prepare, ou pral reyalize sa, yon show ki prepare. Eben, yon show ki prepare, e nou konn sa deja. Emisyon sa gen yon fòma trè espesyal, eben, nou gen yon pwovèb nou ba ou. Nou gen yon pwovèb nou ba ou, eben, n ap ba ou pwovèb la rapid, tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Se pwovèb nou pou jodi a la, se tou manti pa fon. Se trè enpòtan. E pa poze m kesyon poukisa m vin ak pwovèb sa a, men s on pwovèb lakay, nou tout konn sa deja. Nou salye, se sa, Voltèson ou Wiltèson, m pa wè kilès egzakteman. Ebyen, n ap di zanmi yo, konekte, konekte, konekte. Nou gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon pou jodi a la. Epi nou gen bòn nouvèl n ap anonse w tou. Ah, ou pa t konn sa deja? Nou gen bòn nouvèl n ap anonse w jodi a la. E emisyon an ap gen yon fòma nan jou k ap vini an, nan mwa k ap vini an trè espesyal. Ebyen, nou p ap sèl, n ap gen yon doktè ansanm avèk nou pa telefòn. Sètadi n ap gen yon ribrik sante. E nan emisyon sa, nou salye Vaudrey Abon, se yon ansyen foutbolè, nèg ki konn jwe foutbòl trè byen pou moun ki nan laj mwen, e tankou Claude Davidson, e ke, bon, misye pi gran pase m. E moun Pwentarakèt, sitou moun Lagonav, ebyen, depi m di Vaudrey, ebyen, yo gentan wè misye se yon gwo goche, gwo goche, nèg ki konn jwe boul trè byen nan, m kwè se te nan Pirana, Pirana, vwala, wè se ansyen. Vaudrey ap di, a bon, nèg sa konnen m trè byen vre, paske lè a m te tou piti, men nòmalman Vaudrey, m te konn wè l w ap tranche nèg, wè sa m avè pye goch ou, wè sa m di w la, e se yon nèg lè l ap choute yon kònè, se gwo koze, se tou gòl, se tou gòl. Se vrèman se yon bèl, se yon bon moman, men malerezman m pa konnen si gen moman sa toujou nan Pwentarakèt, se te nan epòk Vaudrey, mwen m te timoun jan m di w deja, e se te bèl moman, bon moman, men Lyo Boucher, nèg sa yo, se te gwo koze Wilkens, e te gwo koze, bon anpil lòt ankò, men jan m di w deja, e ke n ap gen posiblite pou ke pou n kapab genyen kèk emisyon, nou dizon n ap genyen, padon, n ap genyen doktè, yon doktè ansanm avèk nou, nou genyen yon zanmi ki moute la, se Emmanuela Derogène, merci beaucoup, nou genyen Wisvel Guervilliers, nous avons notre Tananou qui vient de nous rejoindre à peine, merci beaucoup Ethan, merci beaucoup depuis New Jersey, nou salye tout ekip la, sanble gen moun poko wè toujou, men jodi a n ap gen yon emisyon trè espesyal, mwen di w sa deja, pwovèb la, nou konnen nou gen yon pwovèb lakay, tou manti pa fon. Epi nou gen anpil enfòmasyon nou pral pote pou ou. Nou gen konsiltasyon yon medsen, se li menm nan mwa septanm, n ap gen yon ribrik sante nan emisyon sa, 30 minit nan emisyon sa. Men se misye k ap genyen ki ban nou konsiltasyon la a. Nou pral ba w ti detay toutalè. Eben, ti detay toutalè, se li menm n ap genyen tou kòm medsen k ap gen, se zanmi pa m, zanmi pa m depi byen lontan. Li la anba live la, l ap gade m la, l ap gade m, l ap tande m. Se li menm, l ap preokipe, se youn nan rezo nouvo pou mwa septanm. E nan mwa sa yo la, l ap okipe, men nan mwa septanm, tout bagay ap deja fè prè kote ke n ap genyen yon ribrik sante nan emisyon sa a, Gwo Tonton Cho sa, chak dimanch, nou konn sa deja, enben avèk zanmi w frè w, Milyen Popo, se sot legi vin legi. Men nan moman sa yo la, jan m di w deja, san m pa fè redondans, n ap viv nan yon konjonkti trè espesyal, kote ke, enben, gen anpil enfòmasyon, e, n ta di, peyi Dayiti, Azò, vwala, li share videyo sa, mete l yon pakèt kote. Mèsi bokou, mon frè, sa se zanmi pa m, zanmi pa mwen, enjenyè Azò, e ki nan VIP a, ki nan VIP a, zanmi pa m toutan, enben, n ap di w ke yo voye mesaj ba ou la, se sa? Non. Se pa pou ou, oke. Mèsi bokou. Enben, n ap di w ke zanmi sa a, se li nan VIP a, li nan VIP a, li pa nan fan club la, men l nan VIP a, sè a di depi w wè l moute la, tout moun VIP yo gentan konnen, m kwè gen Marcelin tou k ap moute la tou, yon pakèt lòt ki nan VIP a, madam Frédéric, anpil, anpil, anpil lòt. Men n ap di w, lè w moute la, pa bliye share emisyon sa, se trè enpòtan. At least fò m ta gentan genyen la, yon 50 moun ki share. M pa konn konbyen share ou wè Billy, e w ap mande m met kisa la, se te telefòn pa m. Pa gen pwoblèm, m ap mete l pou ou Billy, se sa, n ap fè tout travay an menm tan paske teknisyen ap travay mwen la a yon fason pou ke m kapab, pou m kapab vrèman tout bagay oke nan YouTube, pou n kapab genyen zanmi yo la, se trè enpòtan, trè enpòtan. Nou salye anpil zanmi ki konekte atravè lemonn. Fò m di w ke nou nan yon konjonkti trè espesyal, trè espesyal, se poukwa e ke nou pa ka chanje sijè a, nou oblije rete nan fòma a, nan fòma, e pa fòma emisyon, men nan sijè sa a, nan aktyalite a, nou oblije rete ladan l. Anpil, anpil, anpil enfòmasyon m gen pou ou la, ou pral reyalize sa, rete branche. N ap menm rive a lechèl entènasyonal, nou pral ba ou kòman sa ap pase, kòman bagay yo ye, sanble se 706, 706, sanble 708, se 6, sanble se menm ki te chape. Antouka, dwèt ou fò w souke kò w, fò w souke kò w, ou pa ka ap chape konsa. Bon, antouka, nou salye anpil zanmi ki konekte, sitou zanmi ki konekte dirèkteman sou Radyo Revolisyon. M konnen gen anpil zanmi ki branche, e sè Chan, e anpil zanmi wi la, sè, mezanmi yo atravè lemond, mezanmi m bliye, se pa mwen menm, gwo gwoup la, sè, n ap pale de sè Estè, se sa yo voye mesaj pou ou wi la, mesaj pou ou, m espere ke w gentan wè mesaj yo, e se sa gentan wè mesaj yo, paske l ap travay, l ap fè tout travay, Billy ap fè tout travay la an menm tan, mèsi bokou Billy, se enpòtan, e nou salye anpil zanmi ki konekte, ki branche atravè lemond, enben yo di w li enkòrèk wi la Billy, m pa konnen se di w rantre, e sanble renmen. E se gwo koze, sanble se gwo koze. Antouka, lòt bwa, si l te la, li t ap ba ou l, li t ap ba ou li, e ke malerezman, li toujou pa sa, egzakteman. Li toujou pa sa, e n ap fè yon ti gade la tou piti, Billy ap eseye verifye, l ap eseye verifye, m kwè se sa, e se sa, se li menm sa, e men ni Billy wè li, se sa, yo voye kòd la ba ou, e ou wè li, se sa? Ok, tout bagay ok. Merci beaucoup. Voici notre ami, président Oulado de la Gonâve la, n ap pale de Oli Damus, Oli Damus, se yon gwo otorite, se yon gwo bout gason, e ke, bon, il a pase wè nou la, nous avons clé, clé, clé. M pa konn si se yon kle pòt, men sanble l toujou, bon, sanble se pa li menm sa Billy, paske l pa ta sipoze konsa, e se verifye byen pou wè, paske li pa ta sipoze bay ti pwoblèm sa la, gade pou wè se. Mezanmi sorry Billy e teknisyen Billy ap travay la se youn nan rezon nou wè nou pat wè mwen e lap travay e pou youtube la kapab ok m espere ke pa gen twòp ti pwoblèm ebyen nou salye anpil zanmi ki konekte la nous avons e Manouch Manouch Manouchka depuis Boston merci beaucoup madame Manouchka ki branche depi Boston men se yon timoun ki dezòd anpil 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 men e pa la l fè dezòd yo l fè dezòd lakay li nan e nan fan club la se sa bon antouka m pap pale twòp koze. E m kite sa la. Mèsi anpil. Nou salye anpil zanmi ki konekte la. Enben, bon, madam, mesye, nou kòmanse avèk Fantom. Fantom se yon mizik ki date de bèl lirèt, byen lontan. Men kanmenm, mizik sa a, nou oblije jwe l pou ou paske Ayiti nan pwoblèm. Ayiti gen pwoblèm, nou konn sa deja. Enben, nou poko bezwen vle retounen sou tout sa k pase Ayiti yo. Men jodi a la, nou pote anpil enfòmasyon pou ou. Oli, m pa konnen èske ou Florida ou Orlando, bon, Orlando se menm bagay la. E paske ou te di m w ap pase. pase nan show sa a, m pa konn ki lè, e si e sèlman si w ap pase la a, men nòmalman, teknisyen ap eseye, padon, ap eseye travay la pou l wè kòman tout bagay a mache trè byen la pou chanèl YouTube la kapab oke. Men tout menm, moun yo ka toujou vizite Popo Milien, se sa? Popo Milien san pwoblèm, y ap jwenn ni san pwoblèm. E ke nou salye anpil zanmi ki konekte, anpil zanmi ki branche la. E eseye relanse l ankò pou wè swa si l ap ba w yon lòt kod, yon fason pou ke tout bagay va oke. Enben nou salye anpil zanmi. Bon, madam, mesye, nou pral, nou ba ou pwovèb la deja, se tou manti pa fon, tou manti pa fon. Se sa, men kod la, se 80 94 82. 80 94 82. 80 94 82. 94 82. Ya, se sa. M kwè tout bagay oke la. Ya, ok, se bon. Se verifye. Mèsi bokou, m kwè tout bagay oke. Wi, se tou manti pa fon, madam, mesye, nou pral envite w koute yon mòso mizik. Antretan w branche radyo pa w la, Radyo Revolisyon avèk zanmi w frè w Milyen Popo. E nou gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon pou ou la, jan nou di w deja. E nou pral menm a lechèl entènasyonal avè w. Nou salye anpil zanmi ki branche, nou salye Wilcia Cadet, moun lakay nou, Wesner Mathieu ki byen branche la, ki konekte. Mèsi bokou e zanmi nou. Enben, n ap mande w va share, depi w moute la share emisyon sa. Nou salye anpil, anpil, anpil zanmi ki konekte, ki branche Orlando atravè lemond, zanmi nan Florida ki branche tou. Anpil zanmi branche, anpil zanmi ki branche tou nan New Jersey, zanmi ki branche nan Connecticut, zanmi ki branche nan Long Island. Mèsi bokou, Doktè Peterson Jean ki byen branche nan Long Island. Mèsi anpil, zanmi m. Nou salye lòt zanmi ki branche radyo a la. Enben, n ap di w ke premye enfòmasyon n ap ba w rapid, enben, n ap genyen nan mwa septanm, ou wè n gentan ba w, chak jou la, chak dimanch n ap oblije ba w enfòmasyon sa. N ap gen yon ribrik sante avèk doktè nou, zanmi nou, Peterson Jean depi Long Island. E pandan 30 minit sou antèn Radyo Revolisyon nan emisyon sa a, e ansanm avèk nou, la, n ap gen pa telefòn, n ap gen pa telefòn. Nou salye deja doktè zanmi nou Peterson Jean ki dakò, ki pou li ansanm avèk nou la pa telefòn pou li pote ribrik sa pou nou. Eben, chak dimanch, depi w wè l kòmanse la, l ap gen yon sijè diferan, l ap pale avèk nou, se trè enpòtan. E petèt pa petèt, w ap gen posiblite pou poze l kesyon tou. Mwen menm, n ap poze l kesyon anba live la, m ap pran kesyon, m ba li, m ap poze l kesyon pou nou. Eben, nou salye doktè Peterson Jean, zanmi nou ki pral rejwenn nou nan mwa septanm, ki pral ansanm avèk nou la nan emisyon sa a ki se Sot Legliz Vin Legliz. Yon gwo toto emisyon. Nou salye anpil, anpil zanmi ki branche la. N ap di w share emisyon sa, se trè enpòtan. Nou pral envite w koute mòso mizik sa a. Pa bliye pwovèb jodi a la se tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Pa poze m kesyon pou ki rezon m vin avèk pwovèb sa a. Nou genyen Wilson Chef ki branche, la famille Milien, notre cousine à nous, n ap pale de Milien Sylvana ki byen branche, ki byen konekte. Nou genyen zanmi nou Esaü Guillaume ki branche depi Brezil. Merci beaucoup mon frère. Se zanmi pa mwen depi Brezil, moun Lagonav, Gonavien par excellence ki branche radyo a depi Brezil, lakou Brezil. Merci beaucoup mon frère. Merci beaucoup, mwen apresye sa, mwen kontan sa paske ou branche radyo a la. Mèsi anpil. Nou genyen Louis Genise ki branche petèt, m pa konn si se Chili oubyen Ozetazini, nous avons Robinson Ti Paul Belizaire ki branche radyo a la. Epi nous avons notre PDG et Pasteur Vénal Léger qui vient de nous rejoindre à peine. Merci beaucoup PDG. Li pa nan studio ansanm avèk nou, men li la anba live la la, kote ke, eben, l ap patisipe tou ansanm avèk nou la. Nou salye l trè fò. Nou salye anpil zanmi ki branche Radyo Revolisyon, ki chita kò l nan lakou Nouyòk, nan Brooklyn. Nou salye anpil zanmi ki nan Florida, ki byen branche, ki konekte la. Voici notre ami Lundi Maestro ki branche radyo a depi Chili. Mèsi anpil zanmi Meksik yo. M gen anpil zanmi Meksik ki branche la. Ou tou mete 2 zèl, m pa konn si se yon erè. E gade pou wè ou tou mete. Ok, pa gen pwoblèm, l ap chanje aprè, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Enben nou salye anpil zanmi ki konekte la, ki branche la. Mèsi anpil a ou menm ki branche Radyo Revolisyon. N ap mande w va share emisyon sa. Share emisyon sa, se trè enpòtan ou menm ki branche la. Pa bliye pou share emisyon sa. Mwen mete yon ti pwen, m pa konn pou ki rezon, frè pa m, se yon gran frè m ki voye mesaj mwen la, parètil, pase l branche. Jean Denis Milien ki branche radyo a sandout depi Lagonav. Nou salye tout la fanmi Milien e madam Omèn Iliodin, manman mwen. mwen ki pa pote l trè byen. Aprè m ap ba w apèl kanmenm, pa enkyete w. E Omèn, m ap rele w m ka konn kòman kò a ye paske l gon grip, gon fyèv. E m espere ke tout bagay oke. Se sa. Nou salye tout zanmi ki branche la. Men nou pral envite w koute mòso mizik sa. Se Fantom. Wè m kòmanse yon lòt fason, m di w sa deja. Se Fantom paske Ayiti gen anpil pwoblèm, pa ka kòmanse lòt jan. Men mizik sa a, lè w fin tande l, gen anpil pawòl ki di anndan mizik sa a. Enben n ap di w ke jodi a la li tradui reyalite k ap pase jodi a anndan peyi Dayiti. Men m gen anpil enfòmasyon pou ou, valiz mwen chaje, m chaje kon tabènak, m chaje kon tabènak. E nou envite w rete branche, enben n ap pran pòz, n ap tounen, n ap tounen. Ou toujou branche radyo pa w la, Radyo Revolisyon, hein. Isi Milyen Popo, nou salye anpil zanmi ki branche atravè reseptè lakay yo la, nan New Jersey, anpil zanmi konekte, mèsi bokou. Non pa m, se pa Milyen Popo. Merci paske ou rejwenn nou. Nous avons notre ami Robinson, zanmi pa nou, le Gonavien par excellence ki branche nan Florida. Mèsi anpil. Nou salye tou enjenyè Lénine Véa. La famille Véa, vous êtes tous salués. De la famille Popo. Pa janm bliye lè m te timoun, bagay sal ke m asiste lakay peyi m pa t janm gen jistis, libète sou pat pitit chèf. Depi l fè nwa s on kouvrefe, vòlè nan gouvènman pral pran lari. Manman timoun mare vant, gason pa kanpe. Pa bliye sa n wè. Sa n wè, yeah, yeah. Pa pale sa n wè. Oh, oh. Nou p ap janm bliye. Oh. Notre pasteur, pasteur Joseph Dorsainville. Dimanch aprèmidi. Pasteur Franklin Dorsainville. Se pastè k montre m fè 1 P. Lè m te nan preparatwa 1, nan lekòl Nazaréen Pointe-à-Calais. C'est pourquoi m trè rekonesan, hein. Jan pawòl la di, la reconnaissance c'est la mémoire du cœur. Pa bliye moun ki ede w, moun ki ede w avanse. Pastè Franklin Dorsainville, Bondye beni w sèvitè. Bedens Gédéon depi Chili, mèsi anpil. Share emisyon sa a, sot legliz vin legliz. Peyi nou gen pwoblèm, kòmanse ak mizik sa a. Li tradui anpil reyalite lakay. Radio Révolution, se li w ap tande la a. Vwa sa se Popo Milyen. Notre ami. Votre ami. Ayiti an kòbòy. Men nou pa bliye sa n wè. Lè leta desann tout lari a blanch, nou pap janm bliye sa n wè. Jenn fi ak jenn gason ki disparèt, nou pap janm bliye sa n wè. Lè kòbòy. Gano salut pou nou tout la famille. Janm bliye sa n wè. La famille Gano Joseph, notre ami depuis Indiana. Share emisyon sa, share video sa, envite lòt zanmi, se enpòtan hein. Konbyen share m gen la, paraît-il moun yo pa share hein. Maestro m poko wè w share hein. Ici Radio Révolution avec Milien Popo. Sot legliz vin legliz, trè spesyal hein. N ap gade lè a ap vanse la. Nan 15 minit ankò nou pral ba w enfòmasyon hein. Anpil enfòmasyon pral tonbe la. Pwovèb la jodi a se tou manti pa fon hein. Tou manti pa fon. M pa konn pou ki rezon hein. Men tou manti pa fon. Si w ta vle sipòte radyo sa a, Radyo Revolisyon, rele Pastè Venal Léger nan 973 280 35 50. 973 280 35 50. Ah bon, mwen m parèt Labilil, se mwen menm oubyen yon lòt moun? Ah bon? Sanble bagay yo kòmanse kuit, kawòt la kòmanse kuit, Billy. Ah bon, antouka, mèsi bokou. Teknisyen Billy k ap travay la. Sanble l ap chèche yon fòma, l ap chèche yon tablo espesyal, hein. Pou l bay emisyon sa a. M pa konn si YouTube la, padon, Facebook la friz, paske m pa wè moun nan moute la, m pa konn sa k pase. M espere ke Facebook la pa friz, hein. Nou salye tout zanmi ki branche atravè Facebook, hein. Pou viv nan kapital la, fòk kanpe an kòbòy, hein. Bon, se sa, pou viv nan kapital la, fòk kanpe an kòbòy, se sa, mèsi bokou. E mèsi bokou, se yon trè bèl mizik. Nou salye anpil zanmi ki konekte la, ki branche Radyo Revolisyon. Ebyen, n ap di w w ap koute emisyon pa w la ki rele Sot Legliz Vin Legliz. Nou salye frè nou ankò, Jean Denis Milien, gran frè nou, ki branche la, m wè k ap fè nou siy. Parètil, li bezwen fon ti pale avèk nou. Ebyen, n ap di l ke nou live, nou, se sa, se Brunel Sagay, Brunel Sagay. Se Brunel Sagay, se sa, se Sagay, se S. S A G A I L, ba, 2 L, 2 L E, se sa. Yes. Non, non, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah. Ok. Se sa, ebyen nou kwè ke nou pral gen posiblite pou nou kapab vrèman, dizon, ba ou sa nou pote pou ou jodi a la. Fò m di w nou chaje kon tabènak, nou salye anpil zanmi ki branche, ki branche atravè lemond. Mèsi bokou a tout zanmi ki konekte la, ki branche. Mèsi bokou a tout zanmi ki share tou, paske gen moun ki pa share. Bon, m pa konn rezon an la, m pa ka di w rezon an. Men nòmalman, nou pote anpil, anpil, anpil enfòmasyon pou ou jodi a la. Hey, ou branche radyo pa w la, Radyo Revolisyon, Radyo Revolisyon ki chita kò l nan lakou Nouyòk, ki la, e la nou ye la, se la radyo a ye. Ebyen, nou salye anpil zanmi ki branche, ki branche radyo a. Mèsi anpil paske nou fè chwa pou n koute emisyon sa a, nou fè chwa pou n koute radyo sa a, paske nou gen anpil, anpil, anpil bagay n ap pote pou ou jodi a la. Mèsi anpil paske nou konekte, mèsi anpil paske nou branche Radyo Revolisyon. Nou salye anpil zanmi, m pa konnen si Facebook la, li friz, se sa, m espere ke pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Vwala, nou salye Yves Jean Millet, Milien, la fanmi Milien, mèsi anpil. Tout Milien yo ki branche la, n ap di w ke depi w moute la, emisyon sa pase chak dimanch sou antèn Radyo Revolisyon nan lakou Nouyòk, se la nou ye la, nan lakou Nouyòk sou Flatbush la, depi w vini sou Flatbush la nan kafou a, antre Ditmas e Newkirk, n ap jwenn nou la, se nan kafou sa nou ye, anba gwo pye bwa, gon gwo pye bwa la, lè w parèt la, fò w fon ti kanpe, pase pou pran bon ti frechè anba pye bwa devan Radyo Revolisyon. Mèsi bokou, la fanmi Milien ki branche, ki konekte la. Pa bliye share emisyon sa, se trè enpòtan, share emisyon sa, se trè enpòtan, ou menm ki branche la, e n ap bezwen anpil moun share emisyon sa, madam, mesye. Bon! Men, nou pral pote enfòmasyon pou ou la, li fè egzakteman 50, 50, nou konn sa m vle di pa la, enben, nou kwè ke nou pral pote anpil, anpil dosye pou ou, se A I L, mete I apre A, e mete I, se sa, apre A, ya, se sa, ya, wi, nou salye anpil zanmi ki konekte, anpil zanmi ki moute la a, mèsi anpil. Bon, se sot legliz vin legliz, e m pa konnen si y ap voye mesaj ba ou, men nòmalman yo poko voye mesaj isit la la. E nou salye nou, kòman nou ye? Bon, nou pral antre nan dosye nou aswè a la a, aswè a pou zanmi ki apèn branche, pa bliye ke w bezwen konekte nan emisyon sa a, tou lè dimanch, tou lè dimanch apati de 3 zè, 5 è, se branche vin la son, pa gen lòt randevou. Tout randevou ke w wè lòt kote yo se vin isit la la, vin isit la la, vin jwenn mwen, 3 zè, 5 è, pa gen lòt choz. Se le show le plus chaud de la ville. Se trè enpòtan mwen envite nou vin la. Se trè enpòtan vin la pou n kapab aprann, pou n kapab sipòte mwen menm zanmi nou Popo Milien. Se trè enpòtan. Epi ou menm ki bezwen konekte avè m nan YouTube, nan Facebook, padon, se just Popo Milien, se P O P O Milien, se imaj ki nan pwofil mwen an, se bòt Louis Vuitton nan, se li menm ki bon. Pa al pran lòt imaj, se li k orijinal la, se li k sètifye. Se trè enpòtan, si w al nan lòt imaj popo, ou pap jwenn mwen, se la a pou w jwenn mwen. Mwen envite w fè sa, ou menm ki poko zanmi m, voye request ban mwen, mwen menm aprè emisyon an, m ap reponn ou san pwoblèm, pa gen pwoblèm ditou, m ap reponn ou fason pou n ka fè wout la ansanm. Se trè enpòtan, nou salye anpil zanmi ki branche la, nou salye Billy, teknisyen nou la, k ap travay la, sanble Billy prèske fini, pou m pa di kòt la prèske kuit, enben nou salye anpil zanmi ki konekte. Bon, madam, mesye, e nou pral pèmèt ou, Billy fò tann nou tèmine tou wi, e pou wè sa aprè, m panse w ap travay pi byen wi, lè m di tann nou tèmine a la, poko deplase. Billy di m fini, men menm si w fini, poko deplase, m ta renmen pou w ta fè aktyalite la, e aprè, yon fason nou salye Erol Ifrazen ki branche nou, ki konekte. E fò m di w m pa t gentan voye enfòmasyon ba anpil gwoup, men nòmalman nou kwè ke anpil zanmi konekte, anpil zanmi vrèman ap rejwenn nou la. Bon, madam, mesye, nou genyen, nou pral ba ou enfòmasyon ki vrèman kenbe aktyalite a nan peyi Dayiti, nou konn sa deja, se aprè lanmò trajik prezidan Jovenel, padon, Jovenel Moïse. Nou salye Marie Claude Gustave, Marie Claude Gustave, mèsi anpil Marie Claude ki branche emisyon sa a. Merci beaucoup. Nou salye chak grenn zanmi ki branche atravè Facebook e sitou zanmi ki branche sou Radio Révolution dirèkteman. N ap di, n ap fè diferans lan pou zanmi yo la, paske gen anpil moun ki konn ap mande m, poze m kesyon sa, Milien, èske se nan Facebook sèlman ou fè show a? Non, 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 non. Show a fèt nan Radio Révolution, men nou live nan Facebook. Se trè enpòtan. Aktyèlman la, nou nan Radio Révolution ki nan lakou New York, men nou live nan Facebook sou paj Popo Milien. Se trè enpòtan. Ou menm ki zanmi m, enben m kwè ke se ou gen posiblite pou wè nou, pou patisipe ansanm avèk nou la. Enben, nou konnen aktyalite a, medam, mesye, li kenbe, e li kenbe pa depa, li kenbe pa lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou tout konnen istwa yo, m pa bezwen retounen sou yo. Nou tout konnen evolisyon ki genyen nan sistèm nan la, paske nan sa k pase anba aktyèlman la. Nou konnen tout sa ki fèt, ale vini, anpil enfòmasyon, ey, anpil, anpil, anpil dosye, anpil enfòmasyon, anpil entòks tou, fò n di sa. Nou salye Getty Labelle ki branche, merci beaucoup, la famille Rosier ki branche, merci beaucoup, ki branche nan Florida, se moun lakay, moun lakay, moun Mawotyè. Nou salye la famille Rosier ki byen branche, ki byen konekte, se moun pa m, tout fanmi Rosier, la famille Charles, nou salye nou tout, paske lè w rive Mawotyè, se de fanmi w ap jwenn. Gen lòt fanmi, men w ap jwenn la fanmi Charles epi la fanmi Rosier ki branche radyo a la. Mèsi anpil, e Getty, la belle négresse ki branche radyo a depi Florida. Merci beaucoup. E nou salye anpil zanmi nan Florida ki konekte, ki branche radyo a la. Wi, n ap di w ke pou nou retounen, revenons à nos moutons, enben, se depa, ben, asasina prezidan Jovenel ki kenbe aktyalite a. Nou konnen tout kòman bagay yo ye e nou wè tout imaj, malerezman gen anpil imaj ki sòti deyò, ki pa dwe sòti, anpil moun pale sou kesyon sa, anpil moun jiskaprezan, bon, jiskaprezan m poko tande yo, oubyen kote yo te mete la, èske yo demanti, m kwè ke gen Pak Vila ki sòti yon nòt ki demanti, ki fè konnen ke se pa lakay yo imaj la sòti. Bon, m pa konnen, men nòmalman imaj la sòti kanmenm. Nou salye zanmi nou, Madam Germina Morcelin ki byen branche, n ap salye Mesye Delva tou, ki branche nan Orlando. Mèsi anpil, paske se bon zanmi moun pa m toutan, paske l toujou sipòte show sa, toujou sipòte emisyon sa. Merci beaucoup. Tout kote m ye l toujou sipòte m. Merci beaucoup Madam Germina Morcelin ki toujou sipòte m lè m ap fè emisyon. Mèsi anpil. Enben, nou konnen kòman bagay yo ye, enfòmasyon yo, kòman sa te ye, anpil, anpil, anpil denonsyasyon. Genyen yon gwo jounal nan peyi Kolonbi ki denonse, ki di, ki site, ki pwente di dwa Premye minis Claude, AI, Premye minis AI, ki pwente di dwa misye, kòmkwa l ta patisipe, kòmkwa l ta nan planifikasyon pou ta asasine, se sa, pou ta asasine prezidan. Nou konnen tout kòman sa pase. Nou gen Jonathan, m pa konn kote w ye kounya papa, m pa tande w, mèsi anpil, men m wè w parèt la. Enben nou konn sa k pase, bon, e genyen chèf polis la, n ap pale de Léon Charles ki demanti enfòmasyon sa, e jounal la pa t pran ti tan, li rebondi ankò yon fwa kote ke li fè konnen ke li menm li gen prèv nan men l, li kanpe dèyè enfòmasyon l bay la, e Ti Claude te vin pale tou, li menm li demanti sa, n ap pale de Claude, bon mezanmi Ti Claude pou les intimes, pou les amis, e n ap pale de Claude Joseph, li te vin, mesye Claude Joseph, li te vin pale tou, kote ke li demanti enfòmasyon sa kòmkwa e ke li ta patisipe nan planifikasyon pou detwi prezidan Jovenel, pou asasine prezidan Jovenel. Bon, men menm, mwen m pa konnen, paske afè ti lòm se mistè, m pa konnen, li demanti, se li menm a Bondye ki konnen èske lespri l anpè nan kesyon sa, m pa konnen. Pa poze m kesyon si m konnen. Pa poze m kesyon, mwen m pa konnen. Nou salye e Manouche Bonheur, ah, ki branche radyo a depi Tampa. Bravo, li di m l ap fè efò a, li fè efò a vre. Merci beaucoup Manouche, zanmi nou e zanmi grande sœur nou, e Margaret Milien, e ki branche radyo a. Merci beaucoup Manouche, salye papa w pou nou, e mesye Wilder, e ki branche radyo a. Merci beaucoup. M espere ke Wilder branche tou. Si l pa branche, degaje w fè Wilder branche, fè Wilder gade m. Fè Wilder gade emisyon. Se enpòtan, se trè enpòtan paske mwen menm a Wilder nou nan yon gwo gwoup, gwo gwoup k ap travay pou nou wè kòman nou va chanje vizaj e komin nou an, chanje vizaj Pwent-a-Akèt. Se enpòtan. Nou salye Wilder e Manouche tou ki byen konekte. Merci beaucoup Manouche. Epi, n ap retounen nan enfòmasyon an, kote ke anpil enfòmasyon bay, mezanmi, nou konnen anpil moun ki gen entèdiksyon depa, sitou chèf sekirite prezidan Jovenel la, li gen mesye Civil, epi nou konnen Dimitri Herard, aktyèlman la nan izolman. Bon, izolman vle di pou nou menm, li nan gadavi, se sa, se sa. Sè a di ke misye, kontrèman avèk jan nou konn ap pale de Dimitri Herard, enben, aktyèlman la, misye, li menm, li nan 4 miray, nan 4 miray, yo mete l yon kote pou machin pa kraze l. Se trè enpòtan. Gen anpil lòt moun tou mete yon kote pou machin pa kraze yo, sitou lè mèsenè, moun ki, bon, yo di ki te patisipe. Mwen, se sa m di, mwen, yo di ki te patisipe. Jiska prezan, lajistis poko kondane mesye yo, m poko ka di anyen. Ben, mèsenè sa yo tou, genyen pastè, ou tande yo arete tou, anpil moun arete nan dosye sa a. Ou tande deklarasyon chèf polis la, se 28 moun ki te patisipe, gen 3 ayisyen nan 28 moun nan ki te patisipe nan asasina sa a, nou tout konnen kòman sa te pase. Epi genyen ansyen senatè tou, John Joël Joseph aktyèlman la, enben, li met van nan vwèl li la, lapolis a balèn ap chèche l, e kote yo jwenn li, e gen dcpj ki mete avi de rechèch dèyè li, e pa li menm sèlman, gen anpil lòt moun ki gen avi de rechèch dèyè yo la. Ou wè sa m wè la, gen anpil moun y ap chèche, yo mete yo a kouvè, yo poko kenbe yo, e gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon deyò, madam, mesye. Fò m di w tou, enben, bagay sa fè ke gen anpil polemik, anpil pawòl, anpil, anpil entòks, anpil movèz nouvèl tou ap tonbe atravè lemond, lè m di atravè lemond, paske asasina a, se yon asasina kote ke se lemond antye ki reyaji, anpil moun reyaji sou fason don prezidan Jovenel oubyen ansyen prezidan Jovenel asasine, ka nou konnen prezidan Jovenel, nou tout konnen enfòmasyon an, gen 21, te gen 21, n ap pale de polisye ki t ap veye li, nou salye zanmi nou, konfrè pa nou, Celony Toussaint, n ap mande share emisyon sa zanmi m, se trè enpòtan, share emisyon sa, n ap gen pou m fon ti pale avèk ou, se trè enpòtan, paske nou te gen chans gade w lotrejou pandan w t ap fè show sa, m kwè se aprè m te gade show a, e m te gade l aprè, e n ap gen pou m fon ti pale, se trè enpòtan. Epi, enfòmasyon ap evolye kote ke genyen, e non sèlman gen moun ki nan mawon, ki nan mawon, konsa tou, anpil preparasyon ap fèt, anpil moute desann ap fèt, anpil nèg ap batay la pou wè si se yo menm ki va ranplase prezidan Jovenel, anpil nèg la prepare vès yo, konsa tou, gen nèg ki ta di yo ta pran panzou, se gwo koze, anpil, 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 anpil enfòmasyon deyò a la, anpil enfòmasyon madam mesye. Bon, prezidan Jovenel te gen anpil moun ki ap veye l mezanmi, malerezman, malerezman se madam Martine sèlman ki blese. Bon, n ap tounen sou bagay Martine nan la, madam Martine, Martine, paske se trè enpòtan n ap tounen sou li paske li antre nan peyi Dayiti, m gen enfòmasyon an nan men m la, n ap vin sou bagay Martine nan toutalè, ebyen nou poko la, men nòmalman se li menm sèlman ki t ap veye prezidan Jovenel, paske se li menm sèlman ki blese. Tout polisye ki t ap veye l yo, pa gen youn ki blese, parèt-il, e m te wè yon imaj, yon karikati, yon gwo jounal nan peyi Angletè, kote ke yo te moutre w polisye yo nan telefòn yo, yo te moutre w polisye ap li jounal, alòske asayan yo pase avèk fasilite, yo antre, y al asasine prezidan Jovenel. Paske, nan bagay asasina sa, fò m di w ke lè w gade foto yo, mwen m te wè foto yo, jiska prezan m gen foto yo, mwen, pa poze m kesyon kote m jwenn yo, foto yo, m jwenn yo, foto yo atravè lemonn, atravè rezo sosyo, se la yo vini. Bon, men menm, n ap gade foto yo, epi gen anpil ekspè ki pale, ki di ke, ben, jan asasina ye la, n ap gade foto yo, se yon moun ki tòtire, sètadi, avan menm yo ta touye li, yo ta maltrete l. Se sa moun yo di. Bon, mwen menm, m pa la, m pa konnen èske Martine deja bay yon konferans de près deja, paske l deja nan peyi Dayiti, m pa konnen, men nòmalman l ta dwe bay yon konferans de près. Si e sèlman si, Eben, otorite isit, n ap pale de chèf isit nan peyi Etazini, kòm se la l te nan, se la l te lopital, li deja desann anba deja, si yo pase l lòd pou l pale. Si w wè l pa pale, konnen yo pase l lòd pou l pa pale. Men nòmalman, nòmalman, Madam Martine Moïse ta dwe ba yon konferans de près, m pa konnen ki ples l ap jwenn pou l bay bay konferans de près sa, paske m konnen anpil jounalis atravè lemond ap prezan jou sa a pou yo konnen egzakteman deklarasyon Martine, pou yo konnen egzakteman kisa bagay la te ye. Bon, nou poko la. Enben, nou pral antre egzakteman nan kesyon polis, majorite polisye ki t ap veye, nou konn sa deja, prezidan Jovenel yo, genyen ki yo nan izolman, yo nan izolman, izolman vle di yo nan prizon, yo nan prizon, bon, m pa konnen kisa k pral pase avèk yo, paske yo ta dwe bay eksplikasyon tou, kòman sa se fè, paske, fò m di w se anpil prezidan atravè lemond ki reyaji sou bagay sa, kote ke yo menm aprè asasina prezidan Jovenel, oubyen ansyen prezidan Jovenel, ben yo oblije gade sekirite yo, oblije gade ranfòse sekirite pa yo tou, paske yo di si prezidan Jovenel ka mouri fason sa, yo menm tou, enben yo pa alabri, yo oblije gade kòman sa ye. Nou salye Ketou Louissaint ki voye request pou nou, aprè n ap fè sa, merci beaucoup Ketou, paske jan bagay la ye, bagay la yon ti kras, li sispèk. Se poukwa e ke gen anpil moun ki sispèk nan lanmò oubyen nan asasina prezidan Jovenel la, enben moun sa yo, enben m pa konn si yo ka dòmi aktyèlman la, men fò m di w ke gen anpil enfòmasyon deyò a. Epi, madam, mesye, lè a ap vanse sou nou, men n ap ba ou enfòmasyon yo rapid. E jan m te di w deja, polisye yo ki te la, ki te prezan pou te bay prezidan an sekirite, yo deja nan izolman. Anpil ladan yo. Nou salye Carmoz Alcide ki branche, nou salye Loundia Rosier, merci beaucoup. Se ansyen elèv nou. Merci beaucoup Loundia ki branche radyo a depi Chili. Merci beaucoup, m kwè l ap pote yon bebe. Merci beaucoup, e li gwosès. Nou salye Loundia e nou salye bebe a tou ki k ap souke kò l nan vant lan. K ap souke kò li. Wi, n ap di w ke, enben, polisye sa yo, yo nan izolman epi gen gwo, gwo tèt yo, nèg ki nan USGPN, USGPN ki, n ap pale de chèf USGPN nan, n ap pale de Dimitri Herard, ki li menm nan izolman nan moman n ap pale la. Enben, nou prale, nou pral gade lòt fasèt nan kesyon sa, paske gen anpil batay, nou konnen ke avan prezidan Jovenel te mouri, li te nome, e li te deja revoke, n ap di l konsa, e n ap di l konsa, li te deja revoke Claude Joseph, paske li te nome, n ap pale de misye Ariel Henry kòm premye minis. Nou tout konn sa deja. Men non monitè l nan men ni, sèlman l potko prete sèman, enstale tout bagay. Kidonk, a tèl pwen nan dimanch, m kwè ke Claude Joseph te deja bay machin ki nan men l. Bay machin ki nan men l, e li te menm bay kle tou. Gen anpil bagay te gen nan ministè a, li te pase pran yo. Ou konnen yo toujou gen gwo foto, ou konprann, gwo postè anndan ministè yo, ou konnen lè yo chèf konsa, se konsa bagay yo ye, ou konprann, de souvni moun fè yo kado, ou konprann, mete yo nan biwo yo, men li te deja deplase avèk bagay sa yo. Men aprè lanmò prezidan Jovenel, se li menm ki te vin take over. Enben, bagay sa vin fè ke vin te mete yon ti polemik antre Ariel Joseph, nou n ap pase rapid paske nou p ap rete sou li. Bon, polemik lan te vin rapousuiv kote ke mesye Ariel Joseph te vin gen yon gwoup moun ki di yon gwoup pati politik ki di ke, enben, yo menm y ap kore l, yo kanpe avèk l. Efektivman, misye te kòmanse fòme kabinè li, konprann, rele moun nan telefòn. Bon, mwen menm yo pa t rele m, yo pa t gen chans rele m, m pa konn si e Billy, m pa konn si yo te rele w. Bon, si yo pa t rele w tou, m pa konnen si yo te rele pastè Venal, si Ariel Henry te rele pastè Venal, men mwen menm yo pa t rele m, sanble misye pa t konn telefòn mwen. Si l te konn telefòn mwen, m t ap nan kabinè sa tou, paske m gen dwa tou pou m travay, se enpòtan. Bon, etan done te gen yon pakèt pati politik ki te jwenn yon konsansis pou yo kapab fòme gouvèneman, men malerezman, madam, mesye, ou konnen lòm politisyen anba nan peyi Dayiti, a non, se pa moun yo ka fè twòp konfyans, sa w tande a la, ben pral gon panzou ki bay kote ke, eben, mesye Ariel Joseph pa ta respekte sa l te siyen avèk pati politik yo. Sa w tande a la, deblozay pete, pati politik yo la retire soutyen yo. Yo retire soutyen sou yo, m pa konn si nan tete yo, kote yo te met soutyen, yo retire soutyen yo avèk Ariel Henry. Yo retire soutyen an. Bon, m pa konn kote yo, si yo depoze li, aprè y ap met soutyen an, men yo retire soutyen yo pa gen soutyen ankò. Bon, e plizyè pati politik ki te bay soutyen avèk Ariel Henry, yo retire soutyen an. Yo retire soutyen an avèk Ariel Henry kote, paske yo di ke yo akize paske misye pa respekte akò yo te siyen avèk li. Hein, piske l pa respekte akò yo te siyen avèk li, ebyen pati politik ki te ba l soutyen yo, yo retire tout retire soutyen. Tou prè tout mesye pa gen soutyen sou yo. Yo tout ki te siyen papye a, yo pa gen soutyen sou yo, yo retire soutyen yo. M pa konnen sa an favè, si yo depoze yon kote, kilès yo pral ba soutyen aprè, èske Ti Claude, m pa konnen. Men yo tout te retire soutyen sou yo, e yo sanble pete sou kabann nan. M pa konnen. Nou salye Milyen Lino, padon, Leno, la fanmi Milyen ki branche radyo a la. Epi, n ap di w ke nan menm enfòmasyon sa a, genyen pandan mesye sa yo, e bann pati politik ki te bay soutyen avèk Ariel Henry a, yo retire soutyen yo, e tout retire soutyen sou yo, enben genyen Core Gwoup la. Core Gwoup la di mwen menm, enben piske nou retire soutyen nou sou Ariel Henry, bon, m ap met soutyen. Bon, m ap kore Ariel Henry. Se sa yo di. Yo vin kore Ariel Henry. Hein, Core Group la kore Ariel Henry, kote ke yo sòti yon nòt, hein, pou yo sipòte Ariel Henry, hein, yo di l konsa pou l kontinye travay, pou l kapab fòme yon gouvèneman ki enklizif, se sa yo di. Kidonk, gouvèneman enklizif la, l ap gen tout moun ladan l. Bon, m pa konnen, ya di tout moun, moun ki o pouvwa, pati PH, tout pati nèt, tout moun nèt ladan l. Èske ta ka mete tout moun, lè n konnen peyi Dayiti gen plis pase 300 pati politik? M pa kwè ka t ap met tout moun. Tout moun pa t ap benefisye. Paske aktyèlman la a, madam, mesye, vach la mèg. Vach la mèg. Vach la mèg anpil. Hein? Nou pa konnen èske se yon double jeu tou. Hein? Entènasyonal la ap jwe avèk politisyen nan peyi Dayiti. Nou salye Sajous ki branche la depi Orlando. Merci beaucoup Sajous. Ap jwe avèk politisyen nan peyi Dayiti paske pandan gwoup pati politik sa retire soutyen yo, ebyen Core Group la li menm li kore. Li kore, li kore mesye Ariel Henry, sètadi gon double jeu k ap fèt la madam mesye. Eseye konprann sa k ap pase la. Gon double jeu. Hein? Pa bliye nan jou k pase yo la, Etazini di ke yo pa konn youn nan premye minis sa yo. Yo pa, alòske avan, madam Lalime, jan yo rele l la, li te kore mesye Claude Joseph. Li te di se mesye Claude Joseph k ap kanpe la, k ap rete la pou òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Se sa l te di. Se sa l te di. Billy nou prèske fini, pa enkyete w, sa vle Billy potko prè. Nou gen anpil enfòmasyon toujou. Wi, jan m te di w deja, ta sanble kominote entènasyonal la, l ap jwe yon double jeu. Kote ke avan yo te sipòte Ti Claude, aktyèlman la, yo sipòte mesye Ariel. Yo sipòte mesye Ariel. Ah non, bagay la grav, bagay la grav. So, wi, paske jan bagay la ye a la, li grav. E li tèlman grav, n a oblije pase yon ti bagay la pou n konprann sa k ap pase. Nou è kondisyone la, wi, ou konnen Billy, è a genlè pa, nou ouvri l twò ta. Bon, medam, mesye, nou konn sa deja, mèsenè yo toujou nan prizon. Yo toujou nan prizon, y ap tann pou yo pase devan jij yo. E men gen anpil enfòmasyon, madam, mesye, kote ke aktyèlman, jan n konnen l deja, gen FBI ki anba a. Yo te rann yo nan mezon prezidan Jovenel Moïse, yo jwenn anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Okontrè, kontrèman avè sa jij la te di, yo jwenn plis pase yon ventèn enpak bal anndan kay la. Anndan kay la, se sa FBI revele. Yo jwenn plis pase yon ventèn enpak bal anndan kay la. Men, ou konnen jij la te di ke prezidan Jovenel pran 12 bal. Sa l te di. Bon, antouka, FBI ap fè travay yo. E genyen tou, mesye kolonbyen yo ki anba tou. E sèvis entèlijans peyi Kolonbi ki anba tou k ap travay nan kesyon sa a. Epi, genyen FBI ki ta mande, pase fò m di w ke aktyèlman la, kò prezidan Jovenel, antèman ap fèt le 23, si e sèlman si pa gen chanjman, e li deja rann li lòt bò a la, Okap Ayisyen, se la y ap chante antèman an, m kwè nan katredal Okap la. Epi gen FBI ki ta mande yo menm fòk yo tounen, retounen avèk kò a Pòtoprens. Pou yo wè kò a, paske yo gen analiz, yo gen bagay y ap fè sou kò a pou yo gade, pou yo gade enpak bal yo, wè l, sètadi ke non sèlman, kontrèman avèk sa dcpj te fè, swa sou kò oubyen gade kòman bal yo, tou bal yo, men FBI te mande oubyen mande pou otorite ayisyèn yo ale retounen ak kò a Pòtoprens. M pa konnen èske sa fèt oubyen mesye FBI yo prale Okap Ayisyen nan mòg la pou y al gade kò a. M pa konnen kòman sa ye. Men yo te mande pou yo te wè kò a. Epi gen FBI tou anba a ki te bezwen wè, yo te bezwen wè avèk otorite, yo te bezwen wè avèk mesye kolonbyen yo arete yo. E yon bagay ki pa t fasil paske otorite ayisyèn yo pa t dakò e FBI te wè avèk prizonye yo, avèk mèsenè yo, oubyen mesye kolonbyen yo ki nan prizon yo, paske se yo menm ki akize nan lanmò prezidan Jovenel oubyen ansyen prezidan Jovenel, nenpòt sa w vle, m pa gen pwoblèm avè w ditou. Mwen menm tou m esplike w pa gen pwoblèm avè w ditou. Pa bliye share emisyon sa, ou menm ki branche la, se trè enpòtan. Se sot legi vin legi, trè espesyal, ou konn sa deja depi lotrejou. Epi nou gen lòt enfòmasyon pou ou toujou, madam, mesye. E genyen an Ayiti, an Ayiti kesyon ensekirite a pa kanpe. Kesyon ensekirite a pa kanpe, madam, mesye, kidnapin nan pa kanpe tou. Ha! Fò m di w sa, kidnapin nan pa kanpe. Pandan mesye yo oubyen lapolis fokis yo sou kesyon asasina prezidan Jovenel, men gen kidnapin nan k ap fè raj anndan peyi Dayiti. K ap fè raj anndan peyi Dayiti, li pa kanpe. Anpil Anpil moun kidnape, anpil moun vrèman se kòd nan vant, li pa kanpe. Epi toujou nan Matisan, nou konnen l deja, anpil moun pa ka pase. Si pou pase Matisan kounya mezanmi, se lajan pou peye daprè enfòmasyon nou tout konnen l deja. Epi gen moun ki oblije soti Kafou, yo pase sou dlo. Se sou dlo yo pase pou antre lavil paske yo pa ka pase Matisan. Mezanmi, gade yon peyi. Sètadi peyi Dayiti li gen fwontyè kounya. Epi kesyon ensekirite a, madam, mesye, jan m di w deja li pa kanpe. E an Ayiti ensekirite, genyen senatè Kedler Augustin, enben, ki manke bwè dlo bouch li, ki manke bwè dlo bouch li nan Kafou Aviyasyon. Mezanmi, tout moun konnen Kafou Aviyasyon se gwo koze. Nou salye kouzin nou Lumène Milien ki branche radyo a la. Pa bliye share emisyon sa. Tout la fanmi Milien k moute la, banm love la, share emisyon sa. Voye l nan pi gwo gwoup ki gen atravè lemond, share emisyon sa san rete. Se trè enpòtan. Epi, ki manke bwè dlo bouch li, jan m di w deja, nan Kafou Ayopò, enben gen youn nan sekirite misye ki rele Jonas ki tonbe, nou tout te ka wè imaj la kote ke misye tonbe, e misye tonbe, e w t ap gade misye sou kousen machin nan, misye tonbe, se bon pye senatè Kedler Augustin ki sove li, ki te gentan kouri ale nan. Ki te gentan kouri ale nan komisarya ki tou pre a. Mezanmi, gwo koze. Kafou Ayopò, gen, m kwè Simon, baz Simo. Bon, nou menm ki konnen, gen lontan mwen, baz sa pa t fèt prezans mwen. Baz Simo ki tou pre wi, mezanmi. Ki tou pre Kafou Aviyasyon. Ki tou pre mèt di nan Kafou a. Genyen lòt bagay la kote w fè lisans lan. Kòman rele ankò? Li tou pre a tou. Li tou pre a, se menm kote a, se toujou gen lapolis anndan zòn sa a. Nou salye kouzin nou Francesca Elien ki branche, merci beaucoup, ki branche la, merci beaucoup, se share emisyon sa ou menm ki moute, se share emisyon sa san rete. Sa di pou montre w ke Leta pèdi oubyen lapolis pèdi kontwòl kapital la, li pèdi kontwòl peyi Dayiti. Paske se atravè tout peyi a gang achte zòn sa yo, achte yon seri de zòn lajan kontan. Lajan kontan. W ap wè kounye la, madam, mesye, menm si w ta bezwen antre nan peyi Dayiti, gen de zòn ou p ap ka ale. Imajine mwen m se nèg Lagonav, fò m pase Matisan oubyen fò m pase pa Kayès. Kayès pa fasil non. Li pa fasil. Nou salye Janine Désir. Merci beaucoup Janine ki branche, ki konekte la. Mèsi anpil. Ebyen n ap mande w va share emisyon sa, se trè enpòtan. Share emisyon sa, voye l nan plizyè gwoup ke w genyen. Se trè enpòtan. Pa bliye emisyon sa rele Sot Legi Vin Legli avèk Milien Poupou, men se yon choz trè espesyal paske nou rete nan konjonkti ki genyen, bagay k ap pase anndan peyi Dayiti jounen jodi a. Ebyen, jan n di w deja, si Simo, baz Simo a tou prè aviyasyon, epi genyen, m di w kote yo fè lisans lan, se la a li tou prè, mezanmi. Nou salye zanmi nou, mezanmi Majo Love, mezanmi Majo Love, ki branche radyo a nan Kana a, nan Kana a, tou pre nou, men Majo, nou la lontan, nou pa tande w, nou pa tande w, m pa konn sa k pase. Men nou nan vil la, nou nan vil la. Nou salye Mireille Milien, la famille Milien, kouzin nou la ki branche. Merci beaucoup. Tout Milien yo nèt konekte epi share emisyon sa, se trè enpòtan. Pa bliye ke se menm fanmi an, pa gen diferans, yon sèl Milien an genyen, li pa gen de Milien, se yon sèl Milien an genyen. Menm si li te ekri a de L, yon sèl L, li pwononse yon sèl fason. Menm fanmi an. Se sa, se trè enpòtan, share emisyon sa. Voici notre ami et notre frère Walter Clovil, fò m bay misye tit li, misye se yon agwonòm. Trè byento m ap gen yon, m ap tann fè bagay sa fini, pwoblèm Ayiti a fini, men m ap gen yon, paske m gen yon sijè trè espesyal, m ap gen yon sou antèn radyo sa a, w ap pran telefòn Ayiti, ou pral ede nou, se trè enpòtan pou n touche yon aspè, yon pwoblèm mwen gen nan zòn Akayè, sa se domèn pa w, M ap gentan pale avè w sou sa. M ap gentan pale avè w sou sa. M ap tann sitiyasyon peyi Dayiti a chanje pou m ka fè emisyon sa. Paske m te gentan pwograme l, m potko pale avè w. Men malerezman, sa k vin pase a chanje lòdre, chanje lòdre dè choz, chanje dòn yo. Se poukwa e ke m oblije chanje. Ou mèt sou standby, padon, sou standby, n ap rive sou zanmi m, se zanmi m, frè m pa m, zanmi pa m toutan, e pou m kapab fè cho sa. Se trè enpòtan. E, medam, mesye, jan nou di w deja, Ayiti vin gen fwontyè. Epi nou genyen, nan menm semèn nan nou konn sa deja, genyen konferans de près ki te bay, kote ke premye minis AI ki aktyèlman la nan peyi Dayiti. Nou salye Darline Lormeau, la famille Lormeau, se moun lakay, moun Pòtarakèt, mèsi anpil. Enben, genyen, li di ke Claude Joseph di konsa ke, li di, fòk yo touye l menm jan avèk prezidan Jovenel pou ankèt sa pa abouti. Se sa l di. Li di Claude Joseph prè pou yo, pou l sakrifye, pou l dakò pou yo sakrifye l menm jan avèk prezidan Jovenel, tan pou ankèt sa pa abouti. Se sa premye minis Claude Joseph, premye minis AI, li fè konnen. Li rekonèt tou, youn nan deklarasyon ki trè enpòtan, yon mo l te di, e nou dwe mete aksan sou li, nou dwe mete les points sur les i, e li di konsa ke li rekonèt li se yon premye minis defakto. Se trè enpòtan pou n di sa. Se trè enpòtan paske l presize sa, nou menm tou nou dwe presize sa. Li rekonèt li se yon premye minis defakto. Epi li envite tou, pandan l t ap fè deklarasyon, li envite premye minis nome a, n ap pale de Ariel Joseph, avèk mesye Lambert, ki se prezidan ti bout Sena a, n ap pale de 10 senatè ki genyen nan Sena a, pou yo kapab met tèt yo ansanm yon fason pou yo kapab jwenn yon modus operandi nan kesyon, nan pwoblèm, nan kriz k ap trakase Ayiti aprè asasina prezidan Jovenel. Enben, medam, mesye, avan nou tèmine, nou gen FBI ki te fon kout pye. FBI fon kout pye. FBI di si e sèlman si nou arete yon bout tonton chèf tankou Dimitri Herard, yo di yo pa ka pa al vizite kay misye kote misye rete, m kwè nan Dèlma 31, aprè Radyo Ginen, e ke yo di yo pa ka pa rann yon vizit lakay misye. Medam, mesye, tande, tande kòman sa te ye. Se gwo koze m pral pale avèk ou la a. Men FBI te fon kout pye lakay mesye Dimitri Herard, yo jwenn mezanmi bagay, yo jwenn zam. Mezanmi, se, m pa kwè li etònan. Lè w di Dimitri Herard, madanm mesye, w di zam. Sètadi ke se nòmal pou ke anndan kay mesye sa a, se gwo bout tonton chèf li ye, yo jwenn anpil, anpil, anpil zam. Aprè vizit FBI te fè, pa bliye ke dcpj avèk FBI, yo te tande misye, yo te kesyone li. Nou salye Delva Georges, Delva Georges se non vle di m, bon, atansyon. E nou salye Delva Georges ki branche radyo a, wi. E FBI avèk dcpj yo te odisyone mesye Dimitri Herard, se aprè, san dout se aprè odisyon an, enben, yo fon vizite lakay misye, mezanmi se gwo koze, gen pawòl pa gen bouch, enben, se anpil, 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 anpil pawòl pale. Bon! N ap tèmine, n ap tèmine avèk enfòmasyon yo, e avèk sòti arive madam Martine Moïse. Enjenyè Billy, m pa konn si w te wè madam Martine Moïse, li antre nan, si w pa t wè l, m ap di w li antre, li pa nan lopital ankò, li antre, li kite Etazini, li antre nan peyi l, kote ke li pral prepare antèman, fineray. N ap pale de ansyen prezidan Jovenel, nou ka di l ansyen paske yo touye li, yo asasine li, nou konn sa deja. Bon, arive madam Martine Moïse, mezanmi, li, pou moun k ap pale gwo fransè yo, ta di ke li lèse a dezire, oubyen anpil ti pawòl, anpil ti jès ki fèt, kòm la fason don li te abiye, la fason don, konprann, sou tèt la, konprann anpil pawòl pale. Bon, mwen menm, m pa konnen, men nou pral fè yon ti analiz, nou pral fè yon ti analiz, paske nou pral gade kèk ti dosye, kèk ti bagay tou. Bon, Madam Martine Moïse, nou tout wè l, te fè yon foto, te lage yon foto, kote ke l te sou kabann lopital, nou te wè tout, li gen cheve, tout bagay sa yo. Bon, Madam Martine Moïse, premyè dam nan, li antre, nou tout wè l, aprè l pase 9 jou nan peyi Tonton Sam, kote ke li t ap pran tretman nan lopital nan Miami. E, mezanmi, anpil moun te ka wè se yon lòt Martine Moïse ki antre nan peyi Dayiti. Nou pa ka di manti, anpil moun te ka wè se yon lòt Martine Moïse ki antre nan peyi Dayiti. Pa poze m kesyon sa l pral fè, sa k pral pase, m pa konnen. Cheve koupe, jilè pa bal, li menm ak 2 pitit li yo. Tande byen wi, jilè pa bal, nou pral fè yon ti analiz avè w. Nou pral gade avè w, cheve koupe, epi li genyen jilè pa bal sou li. Bon, pa konnen. Gen moun ki di m ke lè yo te wè l t ap pran avyon depi isit, li pa t gen jilè pa bal, sanble se nan avyon an, li met jilè pa bal sou li. Bon, yo te nan avyon, oubyen te mete yo kèlkepa, kèlkepa. Bon. E, avan nou ba w ti detay sou kesyon sa, n ap di w ke gen peyi Almay, madam, mesye, nou wè anpil inondasyon, anpil inondasyon, e anpil moun mouri nan peyi Almay, gen peyi Otrich tou ki genyen, ki close tou peyi Almay, ki gen ti pwoblèm tou, anpil dlo, mezanmi, se gwo koze, lanati ap fè anpil dega, e sè a di se gwo koze. Epi nou prale an vwak n ap di w nan peyi Afrik di Sid, nou wè anpil, anpil dezòd fèt, anpil emet, anpil moun mouri, anpil piyay fèt. fèt, kote ke anpil magazen, gwo stò kase. Nou konnen ansyen prezidan Jacob Zuma aktyèlman la, li pa nan lari, yo mete l yon kote pou machin pa kraze l, yo akize misye kòmkwa li t ap fè obstriksyon avèk lajistis, answit tou repwoche l yon pakèt bagay. Ben misye aktyèlman la li gen jile, li gen rad jòn, e pa jòn non, m pa konn si se wouj ki sou li, bon, li pa kriminèl, m pa konnen, men nòmalman li gen wòb li sou li, men se pa lakay li, se pa anndan lakay li gen wòb li a. Men se yon kote nan 4 miray yo mete l yon kote pou machin pa kraze l. Men se poukwa patizan l yo te sot nan lari, mezanmi se gwo koze anpil dega fèt. Nou gen nan peyi Liban tou, ebyen anpil dega, sètadi se prèske mond lan ki an ebilisyon, well, sètadi se gwo koze. Nou gen Ayisyen yo ki nan peyi, nan peyi, a Pari, ki yo te pran lari kote ke pou yo te fè solidarite avèk ansyen prezidan Jovenel ki asasine, yo te mande jistis pou prezidan Jovenel. Genyen Ayisyen yo nan Miami, nan Lelo Haiti, ki yo menm tou yo te fè seremoni pa yo, yon fason pou yo te kapab salye depa, pou yo te kapab di yo menm yo pa dakò avèk la fason don yo asasine, bandi asasine, moun yo pa rive idantifye oubyen m pa konnen, bon, mèsenè yo, e moun yo rele mèsenè yo, yo touye prezidan. Bon, e madam, mesye, nou pral chita, nou pral tèmine avèk kesyon madam Martine nan, la fason li te antre nan peyi Dayiti. Frè, se pa de pawòl, aprè se pa de ti pawòl k ap. Mwen menm sa m konprann nan tout sa k ap di yo. Mwen menm, bon, gon zanmi ki voye bagay ban mwen, yon zanmi afriken, di m ke gon rityèl, rityèl nan peyi pa li, an Afrik, ki di konsa, lè yon moun twouve l nan sitiyasyon sa, wè cheve l koupe, e konsa, li vle di s on moun e ke, enben, kòmsi l pral vanje laras. Pral vanje laras, sètadi toujou nan konba, ou konprann. Bon, nou poko la, nou pa nan rityèl la la, men n ap retounen pou n di w ke nou te wè imaj yo, videyo, kòman madam nan te gen yon bagay nan men ni, wè l, bon, se te pran yon bal nan men, se sa laprès te di. Laprès te di, te pran yon bal nan men, youn nan hanch, youn nan fès, se sa, se konsa yo te di. Bon, m gen zanmi mwen, yon doktè ki ban mwen yon konsiltasyon sou bagay sa. Bon. Kisa doktè a di? Gen anpil moun k ap fè kòmantè ki di ke bon Martine pa t pran 3 katouch vre, kote yo di l te pran bal yo se pa vre, anpil pawòl pale, anpil dosye, mwen menm m pa konnen, m pa doktè, mwen menm m te oblije avan m vin fè emisyon m te rele yon doktè ki se zanmi m, m te di l ede m nan kesyon sa. Kisa l te di m? Li di m ke, eben si e sèlman si madam Martine pran bal yo kote yo di l pran bal yo, si bal yo oubyen katouch yo pa t pa anfrajele oubyen pa touche ògàn vital ki nan kò madam Martine Moïse, enben li nòmal nan dat li sòti lopital la, li nòmal pou l rekipere. Li nòmal pou ke doktè voye l egzeyate li yon fason pou doktè a di m ki de ban m konsiltasyon pou san, pou l ka fè ti mache, pou l ka fè egzèsis, pou san pa koagile nan kò li, pou san pa tounen boul. Se sa doktè a di m, li nòmal, tande byen, li nòmal, si e sèlman si katouch yo ba l yo pa t touche ògàn ki gen vi yo, ògàn ki ka, si yo gen de ògàn lakay w la, si yo ba w katouch ki gen vi ladan yo, m ba w garanti yon sèl katouch la la, il suffit pou detwi w. Bon, pou moun ki di, gen moun ki di l pa t pran katouch yo vre, m pa konnen mwen, se madam Martine, gen moun ki di madam Martine woule laprès ayisyèn nan farin, gen moun ki di E madam nan pa t bay verite, gen moun ki menm poze kesyon, ki diferans ki genyen ant blese griyèvman e blese gravman? E pa de pawòl, lè nou Facebook la, e anpil koze, anpil pawòl. Mwen menm m pa la, mwen menm, je ne suis pas là-bas, sinon ke n ap fè kèk ti analiz, kèk ti apwòch, kèk ti sa nou konnen. Bon, madam nan desann avyon an, nou tout wè li kòman. Li gen bann nan ponyèt li, e madam nan, nou wè vizaj Martine e ke nou te konnen an, mwen menm pèsonèlman, m pa t konn wè l, silvouplè, m konn wè l nan televizyon, men m wè se yon lòt Martine mwen wè mwen menm, kontrèman avèk Martine sa m te konnen avan, lè potko gen asasina a, m wè se yon lòt Martine, lè l konn kanpe bò kote prezidan Jovenel, avèk long cheve li, ou konprann, toujou penyen chou, men nou wè jounen jodi a, li desann avyon avèk cheve koupe. Men gen moun ki di se yon ti tan aprè avan l desann Ayiti paske lè l te fè foto li te fè foto sou kabann lopital la li te genyen li te genyen li te genyen long cheve men finalman cheve taye men pèsonèlman lè m te di lè m te wè sa m te di oh sa k pase konsa bon menm zanmi an zanmi afriken li di m ke li anonse s on rityèl nan peyi an Afrik kote ke li kapab di tou li pral gon on nouvèl vi. on nouvèl vi, e se on lòt moun ki antre a. Efektivman, e Martine antre avèk jilè pa bal sou li. Men menm sa m te di lè m wè jilè pa bal, lè m gade on lòt, menm videyo sa m wè timoun yo te avèk li, yo menm tou yo gen jilè pa bal sou yo. Enben, mwen menm sa m di, bon, e Martine Moïse, pèsonèl, men sa opinyon pèsonèl mwen m ap bay la. Mwen menm pèsonèlman, sa m konprann, Martine Moïse di, bon, Piske yo ka touye prezidan Jovenel fason sa, menm si se mèsenè lòt kote oubyen nan peyi Kolonbi ki ta vin, ki ta fè aksyon an, enben, mwen menm m pa fè pèsonn moun konfyans. Menm si m ap ba yo lamen, m ap souke men yo, men m pa fè yo konfyans. Se sa m konprann. Se sa m konprann mwen. Se sa m konprann, men m pa fè yo konfyans, m oblije mete jilè pa bal sou mwen ni pitit mwen, yon fason pou n di moun sa yo, trè byento, Aprè fineray mari mwen, enben mwen menm, bon, m ap fini avèk nou. M fini avèk, m ap fini avèk nou. M pa konn sa, m pa konnen kisa l gentan prepare tou, paske se isit li te ye. Li t ap pran swen. Èske li te ranje kabann li? Bon, gen ti pawòl k ap pale. Prezidan Jovenel, gen kay Boston, gen kay Florida. M pa konnen, m pa verifye bagay sa yo. Men se pawòl k ap pale. M pa konnen èske finalman aprè li fin mete mari l anba tè, èske l ap ret viv Ayiti oubyen l ap viv nan yon lòt peyi? M poko konnen. Men se aprè lè l fin bay konferans de près la, m ap konnen èske vrèman l ap, kisa l ap fè, sa k ap fèt. M poko konnen. Men, mwen menm, men m ap mande m, m ap mande m mwen menm pèsonèlman, Jan bagay la ye la, jan m konprann, jan m wè Martine antre la, èske n ap gen enfòmasyon? Moun k ap tann, moun ki swaf enfòmasyon, èske n ap gen enfòmasyon nan men nou? M gen gwo dout, m gen gwo dout sou bagay sa. Jan Martine antre la, madanm mesye, fò n pa, se trè enpòtan. Nan kominikasyon, pa gen anyen ki pase sou silans. Cheve a k koupe a, gon mesaj li voye. Jile pa bal la, gon mesaj, gon lòt mesaj li voye. Li souke men premye minis AI a plizyè fwa, ensi ke chèf polis la. Li di l yon ti pawòl nan zòrèy. Bon, malgre konnen gen fèzè ki gentan fè yon videyo la, m pa konnen, m pa pral di, m pa pral di sa m wè, sa m tande nan videyo a, men nòmalman, Nou salye Krisla Andwazen, Andwazen ki konekte. Merci beaucoup Krisla. E m pa pral di sa m tande, dizon, yo gentan fè yon videyo kote ke yo moutre w men sa madam nan te di. Bon, pa konnen. Answit, madam, mesye, bon, gen yon lòt ti zen ankò kote ke yo di sekirite Martine pouse Claude, e rale li, rale vès li, rale kò dèyè. Rale kò dèyè, ta di bann ipokrit, rete kò la! Bon, pa konnen, m pa konn si se sa sekirite a te di, menm si t ap fè djòb li. Nou te di yon bagay lotrejou nan nan emisyon n te fè ansanm avèk nan lòt show chak lendi ansanm ak Pastè Venal. Nou te di ke sekirite yo, pa bliye ke linèt ou wè nan zye yo a, nou te presize sa pou ou. Se pa bò katredal la oubyen sou Flatbush la yo jwenn yo achte l. Non, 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 non. Se yon linèt spesyal, trè spesyal, trè spesyal. Ebyen, linèt sa a, lè w wè yo kanpe, y ap gade w, ebyen, y ap gade yon pakèt bagay. Y ap gade yon pakèt bagay, padon. Y ap gade anpil, anpil, y ap gade anpil. Y ap detèmine de bagay menm ou menm ou pa teni kont. Menm ou menm ou pa wè. Linèt sa w wè nan zye yo a. Swiv byen pou w wè, wi. Sekirite blan yo ki te prezan vin dèyè Martine e nan èpòt la, ou wè yo te gen linèt sa yo nan zye yo. M ap tou presize sa pou w ankò, se de linèt spesyal, trè spesyal. Sa, met sa nan tèt ou, se enpòtan. Se pa nenpòt moun ki genyen yo. E pa nenpòt moun y ap vann yo tou. Se trè enpòtan. Nou salye zanmi nou, se zanmi nou Dickenson Calix, se sa? Lucky! Nou salye Lucky, e se yon gwo atis wi, se yon gwo atis depi Georgia, se yon moun ke nou konnen lontan, e nou konn fon, nou te fon ti tan lòt bò a. Nou salye trè fò, bon, pandan m fin pati a, men, depi lè m te la, misye te gen, misye te gen, te moutre m ke se yon atis ye, m pa konn si misye DJ, m kwè DJ, yon bagay konsa. DJ Lucky! Bon, DJ Lucky, m salye w trè fò. Se DJ Lucky ki branche radyo a depi Georgia, kote m te fè yon bon ti tan Georgia, anviwon 2 a 3 zan nan Georgia. E Dickenson konn sa, nou te pase lòt bò. Wi! Medam, mesye, nou kwè ke gen anpil mesaj ki voye. Mwen menm, malgre m fè ti analiz sa yo, m panse gen lòt bagay, gen de non di nan arive Martine. Men menm, Gon jounal dominiken ki ta fè konnen ke Martine Moïse li pale, li te pale avèk FBI isit. Li te deja pale avèk FBI isit. Mwen menm, m ap mande m èske Martine Moïse pa gen lòd nan men l pou l pa di anyen avèk laprès ayisyèn? M poze tèt mwen kesyon. Men sa m konnen, li ta dwe di kèlke choz avèk laprès ayisyèn. Wi, li ta dwe di kèlke choz avèk laprès ayisyèn. Men si e sèlman si nou wè l pa ta pale tou, san dout, li gen lòd. Menm jan fransè a di, j'ai l'ordre de vous arrêter. Sètadi li gen lòd nan men l pou l pa pale. E si l ta pale tou, m ap gen, m gen dout l ap di tout bagay. Non, m pa kwè Martine ap di tout bagay. Paske, medam, mesye, asasina prezidan Jovenel la, se pa yon ti bagay piti non. Se pa yon ti bagay piti. Daprè enfòmasyon nou wè imaj yo, yo moutre kote m te wè yon imaj yo pete yon zye li, yo kase ponyèt li, yo kase pye li. Ebyen, lòt ti bagay detay m pa t konnen, yo di m ke plizyè moun verifye, bon, m pa konn si yo verifye, m pa konn si yo te ouvri bouch li oubyen kote yo jwenn li, yo di ke yo koupe lang li tou. M pa konn si w la. Yo di w ke yo koupe lang li tou. Bon, moun ki nan domèn mistik yo, yo di ke yo touye prezidan Jovenel mistikman palan ankò. M pa konnen, m pa nan domèn, m pa nan mistik, se sa yo di. M tande yo pale, se sa yo di. Bon, pou m retounen nan kesyon, e ladan l m ap tèmine, e lè ap vanse sou nou, e nou pa rete anpil tan. E madam Martine Moïse, jan n di l deja, e ke, ey, gon mesaj, gon siyal ki voye. M pa konnen fason l antre a, ki sa k pral di, kote l ye aktyèlman la, bon, e pa laprès, se pa yon moun ou ka jwenn fasil aktyèlman la, paske madam Martine Moïse, non sèlman gen Ayisyen, polisye ayisyen k ap ba l sekirite, malgre, bon, yo pa t bay prezidan Jovenel sekirite, yo pa t la, yo t ap li jounal, yo t nan telefòn yo, men kanmenm, aktyèlman la, gen blan. M panse blan pi prezan aktyèlman la, la ou Martine Moïse desann, m pa konn nan ki kay, se nan ki otèl li ye, m pa konnen. Men se nan, li nan yon kay espesyal, e kote ke, enben, li desann, l ap tann, m kwè gen seremoni k ap fèt nan Pantewon Nasyonal, m pa konn si se yè, si li fèt yè oubyen jodi a, oubyen demen, m pa konnen, men nòmalman m kwè gen yon seremoni k ap fèt konsa. Epi aprè sa, nou konnen le 23, y ap mete prezidan Jovenel Moïse, se te ve l, daprè enfòmasyon yo, pou l te antere menm kote a papa l. Bon, madam, mesye, men menm konsèy mwen pou nou, m toujou di nou sa, nou menm ki swiv, ki wè kòman prezidan Jovenel mouri oubyen ansyen prezidan Jovenel mouri, asasine, men menm m ap di nou, an nou gen de apwòch, gen de bagay nou tande pa twò veyikile. Se konsèy mwen pou nou, m toujou di nou sa. Paske toujou gen de flou, gen de flou nan asasina, gen de bagay ki pa klè, madam, mesye. Gen de bagay ki pa klè, jiska prezan gen de bagay ki pa klè. Bon, youn nan bagay ki pa t klè, bon, ki tou, mwen, pou mwen li tou pa klè pou mwen. Moun ki te mennen madam Martine lopital la, m pa konnen èske Martine, pandan, si l ta bay yon konferans de près, si l ta reponn kesyon sa, m ap gade zye l, m ap gade tèt zòtèy li, si l pa peze l atè tou. Se trè enpòtan. Bon, m kwè Claude Joseph oubyen kilès sa, mesye lapolis la, n ap pale de mesye Léon Charles, ta reponn kòmkwa se ta polisye ayisyen ki ta mennen madam Martine lopital. M pa konnen mwen menm la, jan dout fò. E konsa m fonksyone. Jan dout fò. E petèt fò m ta wè yon imaj kote ke pou m ta wè vrèman e ke se yo menm ki ta mennen madam Martine lopital. Menm lòt bagay mwen genyen ankò sou bagay sa mezanmi. Se yon bagay ki senp. Li te gentan al nan lopital an Ayiti, pa vre? Enben, lè w rive lopital, lè w mennen yon moun lopital, enben devan, fòk ou anrejistre non moun nan, ou menm tou ki mennen l lopital la, fò non w la. Se pa kite dout sa yo. Lopital la ta dwe sòti yon nòt pou l di oke se mesye entèl, se polis entèl ki te mennen madanm Martine lopital. M pa konn, li ka gen lòd nan men l tou pou l pa di, pou l pa pale. Se gwo koze, pa de flou non. Se pa de flou, se anpil flou, se sa k fè m di nou, pran san nou nan enfòmasyon n ap resevwa yo, pran san nou nan detay nou genyen yo. Paske gen anpil enfòmasyon se entòks yo ye, yo pa verifye. Se trè enpòtan madam, mesye. Se trè enpòtan. Se konsèy mwen pou nou. Wi, bon. Madam Martine Moïse nou fini avèk li, jan n di w deja, men pèsonèlman, m ap tann yon konferans de près. Si l bay konferans de près sa, e nou pral gade si gen non di, si gen bagay li pa di, konnen m pral, avan l bay konferans de près sa, gen moun ki pral pale avèk li oubyen yo pale avè l deja. Paske si gen bagay li ta dwe di li pa di, m ba w garanti kominikatè ap dekouvri ke gen de non di, gen de bagay ki dèyè toujou. Se trè enpòtan. Nou salye Woodson Arthur Brutus ki branche radyo a Orlando. Merci beaucoup mon frère. Enben, oh, pa bliye share emisyon sa, share videyo sa sou paj ou. Madam, mesye, nou sanse rete la avèk ou nan enfòmasyon yo. Men, n ap di w ke rete branche Radyo Revolisyon oubyen lòt medya yo, paske gen enfòmasyon k ap vini toujou. Gen enfòmasyon k ap vini toujou. Epi lòt enfòmasyon m te bliye ban nou, genyen jounal nan peyi Kolonbi a ki toujou, ki mòdikis. Li ta fè kwè ke enfòmasyon ke l genyen yo, sa l mete deyò yo, tande byen, sa l mete deyò yo, FBI genyen yo tou. E gwo koze wi, e gwo koze. Antouka, e jan bagay la di, e pawòl la di pral gen zen nan repiblik. Pa konnen, men gen moun ki anba kòd deja, e gen moun y ap chèche, gen moun aktyèlman la a, fò m di w lapolis menm ta menm mete kòb deyò, si sèlman si w ta wè moun sa yo. Nou salye e Kathleen, Kathleen ki branche radyo a. Mèsi anpil Kathleen. E tout moun ki voye request ban nou, aprè n ap fè sa, n ap reponn nou. E ke se sèlman si w ta jwenn 2 moun y ap chèche, yo ta menm ofri lajan tou, m pa konnen, bon, moun si w gen kontwòl moun sa yo, degaje w, ede lapolis, se sa yo di. Youn nan moun y ap chèche la, n ap pale de ansyen senatè, senatè John Joël Joseph, se youn nan moun, m di youn nan moun, gen plizyè lòt ankò, m pa gen non avèk, padon, avèk mwen la, men gen plizyè moun y ap chèche. Bagay sa a fè ke menm balèn lapolis oblije itilize pou chèche mesye yo, pou l wè si l a mete men sou yo. Bon, jiskaprezan, se lapolis k ap fè travay li, an nou kite lapolis fè travay li. Se trè enpòtan. Men, nou wè ke FBI te prezan kay prezidan Jovenel kote yo asasine l la, nou wè misye t ap gade espas antre a, nou t ap gade videyo sa yo, e genyen yo di ka gen rèl ka makorèl, se sa ti enfòmasyon, pase FBI ap bay rapò pa yo, y ap bay rapò pa yo menm, yo p ap vin la a fè menm jan avèk jij nan peyi Dayiti kote ke yo di w ankèt la ap pouswiv, non, FBI ap bay rapò pa yo. Kidonk, tout moun ki pa byen oubyen ki te patisipe de lwen ou de prè nan asasina a, degaje yo, enben, yo mèt kòmanse mouye bab yo, mete bab yo nan dlo, paske pral gen rèl, pral gen zen nan repiblik. Bon, n ap pran poz, n ap retounen, se sa? N ap pran poz, n ap retounen. Antretan, toujou branche emisyon pa w la, ou branche emisyon pa w la, Sot Egi Vin Egi avèk Milyen Popo. Radyo a se Radyo Revolisyon ki chita kò l nan lakou New York. PDG a se Pastè Venal Léger. E, demen swa, pa bliye, n ap gen yon gwo tonton cho e anpil, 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 anpil enfòmasyon pral tonbe toujou. N ap pran poz, n ap retounen. Pa janm bliye lè m te timoun, bagay sal ke m asiste lakay peyi m pa t janm gen jistis, libète sou pat pitit chèf. Depi l fè nwa s on kouvrefe, vòlè nan gouvènman pral pran lari. Manman timoun mare vant, gason pa kanpe. Pa bliye sa n wè. Sa n wè, yeah, yeah. Pa pale sa n wè. Oh, oh. Nou p ap janm bliye. Eh, eh, depi l dimanch aprè midi, tout timoun abiye pran lari. Nou tèlman wè moun a zam, sanble y ap monte on fim kòbòy. Leta anonse kouvrefe, vòlè a inifòm pral pran lari. Manman timoun mare senti w, gason pral tonbe. Pa bliye. DJ Lucky. Fò ti desann li toujou, hein. Ebyen nou salye anpil, anpil, anpil zanmi ki konekte la. Arthur Brutus, ça va mon frère? Sa se la vwa de Kinkina. Nou salye Junior Léger. Radio Révolution. Yon lòt revolisyon. Bonsoir Tan. Est-ce que toi tu es toujours là? Tu es toujours branché, pa vre? Bonsoir Joké, toi aussi tu es toujours là? Bonsoir Joké Pam. Depuis Cana. Wang Lens, m pa wè n jodi a non mesye. M pa konn sa k pase. Chef Wilson mon ami. Bonsoir. Omeni Liode ma mère. Mon père Hippolyte Milien. Ils sont tous branchés à travers radio, à travers Facebook Live. Merci beaucoup Scaloni, ma nièce. Jocelyne Pierre, Numa, bonsoir. Nan yon ti tan nou pral mete fen nan gwo cho sa a. Men pa bliye demen swa n ap gen cho peyi a 9 è boul pou 11 è. Pastè Venal Léger Milien Popo, Pastè Cadet, l'homme cadet, il est toujours cadet. Bonsoir ma sister Rose. Roseland Edland, bonsoir. Madame Josie, bonsoir. Jefferson, bonsoir. Wi, se yo ki gen zam, e se yo ki tire, fò m di w se yon mizik ki date byen lontan, men nòmalman e ke pa rapò avèk konjonkti, jan bagay la ye an Ayiti la, se enpòtan pou n te, pou n mete mizik sa, pase mizik sa pou ou. E gen Zafèm tou, bon, m oblije pa ka jwe mizik Zafèm nan paske m te dwe jwe l tou, e m pa vle yo desann chanèl mwen, papa, paske nòmalman Facebook, e mizik sa yo, fòk ou pa ka jwe yo konsa san pèmisyon, san pèmisyon gwoup la, e se poukwa ke mizik la m pa oblije pa jwe. Nou salye, e vwala, e Bishop, Doktè, e Pastè Johannes Bazlè. Ey, pastè Johannes Bazlè, e nou zanmi nan Facebook, men poko, m pral ba w ti istwa tou piti, ou pral wè kilès. Pastè Bazlè se, nou rekonèt li lontan, m te ti jèn nan Lagonav, nan Pwentaakèt, nan kan Grann Sous, pastè. Depi m di kan Grann Sous, ou gentan gon ide. Pastè Bazlè, m rekonèt li nan moman te genyen yon, non, yon jeu, jeu correspondance, se sa? Non, te gen yon jeu, kesyon repons, vwala, kesyon repons, li te youn nan prezantatè yo. Ha, pastè Bazlè, wè, se yon moun ki konnen pastè a lontan. E li te youn nan, se te legliz Nazaréen de Grande Source, li te youn nan moun ki t ap prezante, ki t ap poze kesyon avèk, te gen, ou konnen, gen plizyè legliz ki te la, kote ke, ki t ap reponn kesyon. Eben, pastè Bazlè, se te youn nan moun ki te youn nan moun ki te ap poze kesyon, poze kesyon, se depi lè sa a, mwen rekonèt pastè Bazelais ki te vin pati e ki etabli baz li nan Miami e ki gen gwo asanble, gwo bout tonton asanble nan Miami, m kwè ke nou konn gen posiblite pou n gade sèvis yo. Nou salye pastè Bazelais ki ap fè yon gwo travay, gwo travay nan Miami, ak tout fanmi li, ak tout ministè ke Bondye ba li. E pastè Bishop, nou salye w trè fò. Fò m di w ke se pa sèlman nan Miami, paske m konn ap gade, paske m gade tout, prèske tout aktivite yo. Gen gwo travay, gen, m kwè gon lekòl, gon lekòl an Ayiti tou, lekòl teyoloji, se sa? Mwen tout bagay yo. E m t ap gade gen anpil elèv ki gradye e avèk gwo dimansyon, gwo dimansyon lòt bò a, e pami yo m te wè pastè Bataille. Wè, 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 m te wè, mwen m t al gade, ou konprann, m t al gade, wè pastè Bazelais, sa a di se yon moun ke, nou poko, m wè l a de deja, men mwen menm, li menm pèsonèlman, nou poko kwaze, nou poko kwaze. Pastè Bazelais, m salye w trè fò, doktè, pastè Bazelais, ki branche radyo a nan Miami, jan m di w deja, ki gen gwo asanble nan Miami, ki se moun Lagonav, ki se moun Lagonav, menm jan avèk mwen, ki se Gonavyen parèy mwen, e moun Grann Sous, se sa? M kwè moun Grann Sous. Nou salye w trè fò, pastè Bazelais. Enben, mezanmi, nou pral mete van nan vwèl nou la a, m pa konnen èske, ki moun k ap ban m yon apèl la a, k ap ban m yon apèl, pastè ki nimewo? Mezanmi, m pa gen nimewo avèk mwen la a. M pa konnen nimewo radyo a. Pastè te ban m nimewo, ban m gade m wè si m wè nimewo radyo a la. M kwè nimewo radyo a la, se sa, ban m gade m wè kiyès ki ta ban m yon apèl la. Bon, m pa wè nimewo a, se lòt nimewo m wè, nimewo sa pa avèk mwen. Bon, pastè fò w fè yon jan pou w afiche telefòn nan la, paske radyo a gen yon nimewo. E gen nimewo, gen 2 nimewo, gen youn ki sou bòd la, gen youn son pòtab li ye, men pòtab la pa avèk mwen, e m t ap wè konbyen moun ki te avèk mwen la a, e m t ap, m konnen ti bebe la, m konnen ti bebe la, m gen sè Evelyne, m konnen l la, genyen sè Amide, Myriel, m konnen yo la, sè Ivane, m konnen tout zanmi sa yo la, bon, e jodi a la, sè Evelyne di m ke gwo gwoup Kanasya pa kraze. M poko konn si l pa kraze, men se sè Amide k ap rele la, fò l di m, m pa konn si se demen swa, sè Amide ap rele la oubyen youn ladan yo ap di m ke wi gwo gwoup la toujou la. M pa konnen, men nòmalman m konnen ke, men lè m te, m konnen gwo gwoup la kraze lontan. Se sè Ivane ki kenbe la, k ap kenbe, k ap fè ti efò gwo gwoup la. Bon, sè Evelyne, m salye w sou trak sa, paske m konnen w pa janm gen tan, nou salye w trè fò. Nou salye anpil zanmi e mèsi a tout zanmi ki te la ansanm avèk nou. E nou pral kite w toujou avèk mòso mizik sa a. Enben, raple w ke pwovèb nou pou jodi a se tou manti pa fon, tou manti pa fon. Nou sot ba w anpil, anpil, anpil enfòmasyon, sitou dènyè enfòmasyon nou sot ba ou la, se la fason don Martine Moïse, la première dame, te antre sòti nan peyi Etazini, aprè nou tout konnen ke l te touche nan asasina ansyen prezidan oubyen prezidan Jovenel. Ben, jan l te antre anpil, anpil, anpil kòmantè, li te sisite anpil kòmantè. Epi, gen gwo deba ki fèt sou la fason don l te bay lamen avèk, souke men Claude Joseph avèk chèf polis la tou, e li te mete jile pa bal. Anpil enfòmasyon tonbe, madam, mesye, nou salye anpil, anpil zanmi ki branche, ki branche radyo a la. Enben, fò m di w ke, enben, nou pral prepare nou pou nou met van nan vwèl nou la. Avan nou met van nan vwèl nou la, malerezman, jan m di w deja, m pa genyen nimewo avèk mwen la. Bon, demen swa m oblije make nimewo sa kèlkepà, yon fason pou m pa bliye li. E nimewo a sou bòd la, men m pa konnen telefòn nan nan tèt mwen la, yon fason pou m te ka wè konbyen zanmi ki branche radyo a la, ki t ap tande n sou Radyo Revolisyon, sou Radyo Revolisyon dirèkteman. Paske non sèlman nou live nan Facebook, men nou sou Radyo Revolisyon aktyèlman la a, kote ke nou ye la nan New York, e ke nou salye anpil, anpil, anpil zanmi ki branche radyo a la a. Enben, li fè lè pou n kòmanse souke zòrèy nou, souke zòrèy nou, sa vle di ranje valiz nou, ou wè sa m wè la, prepare nou, paske teknisyen an pral fè yon dènye aranjman la a pou nou. Lè nou tèmine la, nou salye Billy ki vrèman rete fè yon bon ti tan avèk nou la a, ki rete teknisyen pa nou, ki rete k ap aranje anpil bagay pou nou, sitou YouTube la la ki pral kote ke anpil zanmi pral gen posiblite, emisyon sa ou pral gen posiblite pou gade l e tande l nan YouTube. Nou salye anpil anpil moun ki pral abòne avèk chanèl sa a ki se. Afro Milien menm jan. E nou zanmi nou nan Facebook, nou pa chanje non an, se menm non an, sètadi non sèlman Facebook, YouTube, e lòt semèn nou pral fè emisyon sa a, nou pral non sèlman nan Facebook, nou pral nan YouTube an menm tan. Nou salye anpil moun Lagonav ki branche radyo a la, Gonavyen pa ekselans, nou salye anpil zanmi ki deja voye emisyon sa lage emisyon sa sou gwo gwoup la, e gwo gwoup Lagonav ki gen plis pase 34 mil moun, nou salye yo trè fò ki toujou. Nou pa tande Félix, m pa konn sa k pase, m ap eseye wè kòman m te ka kontakte Félix aprè emisyon paske Félix sa fè lontan nou pa tande li, nou salye anpil zanmi nan New Jersey ki branche, ki konekte radyo Revolisyon. Men madam, mesye, nou pral kite w, nou pral ale la, nou pral met van nan vrenn nou la, se te toujou yon plezi a chak fwa nou jwenn okazyon, opòtinite pou ke nou kapab prezante w emisyon sa ki rele Sot Legliz Vin Legliz. Enben, pa bliye ke pwovèb nou lakay, padon, pwovèb nou jodi a la se tou manti pa fon, se pwovèb nou pou jodi a la. Enben, emisyon se Sot Legliz Vin Legliz ki gen yon lòt fòma akoz konjonkti ki nan peyi Dayiti aktyèlman la. E m kwè ke nan jou k ap vini yo la, ofiramezi, enben, tout bagay ap vin chanje, nou menm tou nou pral retounen nan fòma nòmal nou, kote ke nou pral ba w anpil adorasyon, nou konn sa deja, epi nou pral pote lòt enfòmasyon pou ou, lòt ribrik n ap gen anndan show sa. Nou salye anpil zanmi ki sipòte nou, sipòte nou kòman, kote ke yo share emisyon sa yo, yo voye, yo envite yon pakèt lòt moun vin gade e tande emisyon sa. Mèsi anpil, nou apresye sa. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou sipò nou, kontinye ban nou sipò sa. Nou kwè ke, enben, yo di men anpil chay pa lou. Se trè enpòtan n salye anpil zanmi ki konekte. Enben, n ap kite w toujou avèk yon mòso mizik sa, Fantoms, se Kino. Enben, jan nou deja nou oblije jwe mòso mizik sa nan okazyon espesyal sa, paske nou tout konnen kòman, kisa k ap pase aktyèlman la nan peyi Dayiti, kòman bagay yo ye. Se poukwa nou jwe mizik sa. Men, lè emisyon an, lè tout bagay kòmanse aranje, emisyon sa l ap retounen nan fòma nòmal li, kote ke nou pral ba ou adorasyon san kanpe, jan n konn fè l deja, anpil animasyon, anpil adorasyon, epi n ap gen lòt ribrik n ap mete nan show sa. A raple ke ou branche emisyon paw la, Sot Legliz Vin Legliz, avèk Popo Milye, epi radyo a se Radyo Revolisyon ki nan lakou Nouyòk, ki gen kòm PDG Pastè Venal Léger, epi se la nou ye la. Enben nou salye anpil moun ki branche atravè Facebook la la a. Men jan nou di w deja, nou pral jwe mizik sa pou ou pandan n ap prepare nou pou n met van nan vwèl nou, se sa. Pa vre Billy? Leta anonse kouvrefe, vòlè a inifòm pral pran lari. Manman timoun mare senti w, gason pral tonbe. Pa bliye sa n wè. Sa m wè, oh, oh, oh. Yo di n pa pale sa n wè. Oh, oh, yeah. Nou pap janm bliye. Ooh. Pa bliye show sa n ap gen posiblite pou nou wè l nan YouTube e lòt show ankò nou te fè deja. N ap gen pou nou wè yo nan YouTube sou chanèl pa nou an. Radyo Revolisyon, yon lòt revolisyon. Oh yeah, men nou pa bliye sa n wè. Lè leta desann tout lari a blanch, nou pap janm bliye sa n wè. Jenn fi ak jenn gason ki disparèt, nou pap janm bliye sa n wè. Lè kòbòy yo desann lari a cho, nou pap janm bliye sa n wè. Sa n wè, sa n wè, oh oh. Madam, mesye, mèsi bokou. M te kontan pou m te la ansanm avèk nou. Mèsi byen. Ou menm ki branche atravè lemond, mèsi bokou. Ou menm ki te pran yon ti tan, ki te kite aktivite w pou te la ansanm avèk nou, mèsi byen. Ou menm ki branche n atravè Radyo Revolisyon, mèsi anpil. Atravè Facebook Live, ou menm ki te share emisyon sa, mèsi anpil. M pa t wè makomè Nodia, m pa t wè Fiyèl Natou. M pa t wè zanmi nou Lindor, Lens, Wang, m pa t wè nou. M salye nou. Mèsi bokou, zanmi nou yo. Moman rive pou nou met van nan vwèl nou la a. Le prochain rendez-vous, c'est pour dimanche à la huitaine. Rete branche radyo sa, Radyo Revolisyon, pou la suite. pwogramasyon radyo sa a. Nan mwa septanm, n ap gen yon ribrik sante anndan show sa, anndan emisyon sa a. Makomè Nodia Joassaint, très en retard. Late on ne peut plus. Changer de profil, une nouvelle photo, un nouveau visage, une nouvelle figure. Merci beaucoup, Makomè Nodia. N ap di mèsi a PDG radyo sa, Pastè Vénal Léger. Merci et bonsoir à toute legliz Chama. Bon, madam, mesye, mèsi anpil. E m oblije met van nan vwèl mwen. Lè a rive. Mèsi anpil. Randevou a, jan m di w deja, se pou dimanch. Se pou dimanch. Enben, non pa m yo rele Milyen Poupou, radyo a se Radyo Revolisyon. Emisyon an se Sot Legliz vin Legliz avèk yon fòma chanje. M di w sa deja, se pa fòma emisyon sa a. Epi, semèn k ap vini oubyen mwa k ap vini an, n ap gen, nou pral antre nan fòma nòmal nou, paske akoz sitiyasyon peyi Dayiti, akoz konjonkti peyi Dayiti a, nou oblije rete ladan li. Nou kwè ke se toujou yon plezi a chak fwa nou jwenn opòtinite, okazyon pou nou sèvi w. Enben, mèsi bokou tout moun Radyo Revolisyon, rete branche. Facebook, randevou a se pou dimanch. Demen swa n ap la, pa bliye sa. Pastè Vénal Léger plis mwen menm Milyen Poupou avèk les cadets, les cadets de la ville. Nous voulons parler de Pastè Cadet, zanmi nou pa nou, zanmi pa nou toutan. Pastè Cadet, m salye w trè fò a tout fanmi an ki pa twò lwen nou la. Merci beaucoup, l ap la ansanm avèk nou ankò yon fwa. Ey, babay tout moun, Facebook, babay, kenbe fè m pa lage. Enben, m ale wi la. Ay, babay Facebook, bye tout moun. Rete branche pou suit pwogramasyon radyo sa a, isi Milyen Poupou.